Ok. Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote nou ap tande nou jounen jodi a. Non pa mwen se François Luigi Claudio Franchini. Mwen se yon jenn gason ki fèt nan vil Pòdepè, ann Ayiti. E mwen ap moderatè jounen jodi a nan webinè sa ke nou ap òganize a nan kad kovid 19 la oubyen kowonaviris jan ke nou menm nou rele l ann Ayiti. E webinè sa fèt ansanm avèk, anfèt, sou demann oubyen plito sou otorizasyon Haiti Analytics. Haiti Analytics ki se yon òganizasyon ki travay nan sa ki gen rapò a syans done, e nan sa ki gen rapò a Python, epi sa ki gen rapò a, an jeneral, a data science. E n ap gen ansanm avèk nou jounen jodi a, Doktè Emmanuel Belimer. Doktè Emmanuel Belimer ki se yon pwofesè an epidemioloji klinik ansanm ak biyoestatistik nan Inivèsite Leta Dayiti. Doktè Belamer te gen e fè metriz li an sante piblik e kont maladi twopikal nan Enstiti Medsin Twopikal avèk yon metriz avanse an sante piblik nan Inivèsite Katolik de Louvain a Bruxelles, an Frans. E okou de dènye karyè li nan sante piblik, Doktè Belamer travay antanke, te travay antanke kowòdonatè jeneral ansanm avèk MSF, ki se Medsen San Fwontyè isi ann Ayiti, e li te travay kòm pwen fokal nan sa ki gen rapò a kolera. Depi 2013, li ap bay moun ledikasyon an epidemioloji klinik nan fakilte medsin isi ann Ayiti, e nou panse ke li fè pati de moun ki ap fòme jenerasyon ki ap vini an, an se ki a trè a sante piblik an jeneral isi ann Ayiti. E li enpòtan anpil, li ekstrèmeman nesesè ti pale sa ke nou pral fè a, paske jounen jodi a nou genyen yon pandemi a nivo mondyal ki touche anpil peyi, ki deja lakoz anpil dega. E kote nou menm nan peyi nou isi ann Ayiti, nou genyen de ka ke petèt nou pral fè ti pale de yo pandan ke nou ap fè konvèsasyon sa. E nou ka toujou poze kesyon, n ap liste kesyon yo, n ap pran kesyon yo, e apati de la, n ap kapab reponn apre prezantasyon ke nou fin fè a. E se, li pa pral, nou pa pral fè yon webinè kote m ap poze kesyon, Doktè Bellamy ap reponn, Doktè Bellamy ap poze kesyon, mwen m ap reponn. Nou pral fè l tankou yon sòt de konvèsasyon kote li pral ede mwen menm tou, e Doktè Belimer, kote li pral ede nou menm antanke patisipan konprann, konnen e petèt gen yon ide de kisa reyaksyon nou ta dwe ye e gen plis enfòmasyon pa rapò a viris la ki se kowonaviris kovid 19. Jounen jodi a, m ap eseye fè yon ti rale mennen vini pa rapò a sitiyasyon kovid 19 la nan lemond jounen jodi a. E nou genyen plis de 1 milyon 600 mil moun ki gen viris la nan lemond. E nou genyen plis de 100 mil moun ki mouri deja de viris la nan lemond. Nou genyen pa kont 366 mil e kèlke moun ki gentan geri de viris la. Paske wi, ou ka geri de viris la. Pako gen yon vaksen, nou pral pale de sa pandan ke nou ap kontinye ansanm avèk konvèsasyon an, pako gen yon vaksen, men wi, gen moun ki kapab e gen moun ki deja geri de viris la. Frans genyen 117 mil ka, yo gen 13 mil moun ki mouri. Yon peyi ki, m ap pran egzanp la sou yon lòt peyi tou ki pratikman menm jan ansanm avèk nou, gen yon gwo dansite de popilasyon ki se End. End te genyen yon ka 30 janvye ki sot pase a la, e jounen jodi a, End genyen pratikman 6 mil ka. Donk, sa montre ke se yon viris ki kontajye e ki ap avanse rapidman e ke ki bezwen ke nou menm nou pran tout mezi prekosyon pa rapò a li menm. E, Doktè Belimer, bonsoir. Se yon plezi nan non Haiti Analytics e m panse nan non chak grenn moun ki ap gade webinè la, ki ap patisipe ansanm avèk nou. Se yon plezi pou yo menm, pou yo la ansanm avèk nou. Kòman nou ye? E nou kontan gen w. Bonswa, bonswa oubyen bonjou, sa depan de ki kote moun yo ye. A tout moun k ap koute nou, ki branche pou ti chita pale sa ansanm ke nou pral fè sou kowonaviris. M pa presize tèt mwen ankò, piske yo gentan prezante m deja. Donk, se yon plezi pou mwen pou m ka fè yon ti pa chita, pou nou ka fè yon ti chita pale ansanm sou kowonaviris. M espere nou pral pase yon bon ti moman ansanm nan diskisyon, nan dyalòg. Ok. E, Doktè Belimer, kisa nou menm, kisa piblik la k ap gade a, kisa nou menm an jeneral nou ta dwe konnen sou kowonaviris? Ok. Donk, kòm bon, ou te deja bay anpil chif deja, ke m p ap retounen sou yo. Sof ke petèt sa m te ka di, gon yon sit ki bay done yo, e an tan reyèl, up to date, yo fè up to date tou lè 30 minit. E m ap tou di piblik, odyans la k ap tande nou an tou, se Johns Hopkins University ki gen yon sit kote li bay done yo, li fè yon mizajou tout lè 30 a 45 minit. Donk, gon ti lejè diferans ant chif ke w bay yo, Luigi, e sa yo bay kounye a, ki te fè yon mizajou a 3 zè 25 PM jodi a, ki montre efektivman chif yo toujou otou de nonb de ka yo se 1 677 256 ka. E o total, jan w te di a, gen plis ke 100 000 moun ki desede, sètadi gen 101 732 moun ki desede deja de kowonaviris. E aktyèlman, jiska 3 zè 25 jodi a, toujou gen 372 428 moun ki geri deja, ki deklare geri avèk kowonaviris la. E nou deja konnen ke zòn ki gen plis ka yo deja se pi gwo kontinan ki gen plis ka se Ewòp, avèk an tèt Lespay, Litali, Lafrans epi Wayòm Ini. Epi an dezyèm kontinan se Amerik, e le kontinan ameriken li menm, nan Amerik la se Etazini ki gen anviwon, pou sa se pou done OMS, pou Amerik la gen anviwon 537 678 ka deja jiska 10 avril, e gen 19 306 moun ki desede, e pifò moun sa yo se ki desede se Etazini, ki gen yon gwo, se Etazini avèk Kanada, pou Amerik la, alò, paske kòm nou nan Amerik, nou oblije pale nan Amerik la. Pou Amerik la, se Etazini ki gen apeprè 466 000 ka, plis ke sa, hein, 466 033 ka. Kanada gen anviwon 20 748 ka. Brezil gen anviwon 17 850, eskize mwa, Brezil gen 17 857 ka. Epi Chili tou, gen yon bon kantite, yon ti kantite Chili avèk 5 972 ka ki gen an Chili. O Chili alò, e pou nou menm nan Amerik, nan Karayib la, dirèkteman pi pre nou, e Kiba, Ayiti deja nou a 31 ka, e Repiblik Dominikèn deja pou jiska jodi a gen anviwon 2349 ka, Kiba gen 515 ka, e vwala, donk se konsa sitiyasyon an ye nan Karayib la avèk nan Amerik la. E bon, sa ki toujou parèt yon ti jan enpe biza, jiska mentnan Afrik poko gen anpil ka pa rapò avèk lòt peyi yo, piske o total se 12 280 ka ki gen an Afrik, e avèk 630 desè. E deja pou Lazi, nou deja konnen se Lazi ki vini aprè Lamerik, avèk Lachin an tèt avèk 82 925 ka. E, bon, nou sot bay li enpe pa kontinan. Donk, yon ti bagay m ta anvi di pou jis pou n kòmanse, se ke kowonaviris la kòm se yon enfeksyon, e kòm tout enfeksyon, kòman sa pwopaje, kòman sa ye? Se pa tout moun ki enfekte k ap malad. Donk, nou ka di, kòman sa, kòman modèl epidemyolojik pou kowonaviris la ye? Se ke yon moun ki pa enfekte ka vin enfekte, e nou pral di kòman moun nan ka vin enfekte. Alo, ça va? Oui, ça va, ok, je suis là. Ok. Yon moun ki enfekte, li kapab evolye vè de etap. Oubyen moun nan kapab pa janm gen okenn sentòm, yo di sa moun sa li asentòmatik, sa di moun nan gen mikwòb la nan san l, li gen viris la nan san l, men li pa gen okenn sentòm. E moun sa yo rele moun ki asentòmatik, yo pa malad, yo pa gen okenn sentòm, yo pa gen okenn tous anyen. Men moun sa yo, y ap pral geri pou kont yo, men moun sa yo, pandan yo la, yo pral transmèt maladi a bay lòt moun. Men gon lòt gwoup moun k ap enfekte, men pandan yo enfekte a, moun sa yo pral malad. E la, pousantaj moun sa yo, li se apeprè gen 80% moun konsa ki ap prezante sentom. E moun k ap prezante sentom yo, e pa tout k ap gen fòm grav la. Nan moun ki ap gen sentòm, gen 80% nan moun sa yo k ap gen yon ti bagay, yon fòm modere oubyen yon fòm lejè de maladi a. Sa vle di, y ap gen yon ti tou, yon ti rim, yon ti gòj fè mal, yon bagay ki pa grav. Pifò moun sa yo p ap al lopital. E y ap ret la, yo p ap al lopital, y ap geri pou kont yo, menm si yo pa al lopital. Men pa kont, nan moun k ap gen sentòm yo, gen 20% ladan yo, se 20% moun sa yo k ap devlope fòm sevè lan. E se lè y ap bay chif desè, moun ki mouri yo, se nan 20%. Nan tout moun ki malad yo, se m te ka di, se tankou, si gen 100 moun ki malad, gen 80 moun k ap gen yon fòm lejè, yon fòm modere, ki pa menm bezwen rete pou entène lopital. Men sou 100 moun sa yo ki gen sentòm sa, kounye a ki malad, ki gen sentòm nan, gen 20 ladan yo k ap gen yon fòm grav. E moun sa yo oblije lopital. E menm nan 20 moun sa yo ankò ki gen fòm grav la, se pa tout k ap gen yon fòm grav, grav, grav. Se 5 moun ki, sou chak 100 moun, se 5 moun sa yo ki ka devlope yon fòm vrèman sevè, k ap bezwen yon asistans respiratwa. Sa moun yo rele vantilatè mekanik, oubyen yo di respiratè atifisyèl. Donk se 5% moun sa yo k ap bezwen respiratè atifisyèl, paske yo p ap ka respire, yo devlope yon ensifizans respiratwa egi, sevè, yon detrès respiratwa, sa vle di moun nan pa ka respire, e piske si moun nan pa ka respire, ou oblije swa w mete l sou oksijèn, oubyen w mete l sou respiratè atifisyèl pou ka pèmèt li viv. Donk, se yon ti rale mennen vini m fè kote pou m montre efektivman, donk, gen anviwon 20% moun ki p ap gen okenn sentòm nan tout moun k ap malad yo. Gen 80% moun yo k ap gen sentòm, e nan 80% moun yo, pifò ladan yo p ap grav. Yo pa menm bezwen entène menm. Se 20% moun k ap gen fòm sevè, fòm grav la. E moun sa yo, lopital oblije pran swen yo pou ba yo medikaman, pou yo kapab mete yo sou respiratè atifisyèl, mete yo sou oksijèn. E m di ankò, ti pousantaj tou piti ki oblije ke w bezwen respiratè atifisyèl pou yo. Se 5%. Men sa, se nan kad kote moun yo depiste a tan, moun yo vin lopital a tan. Donk, mòd de kontaminasyon, bon, pito m kite paske m konnen w pral poze kesyon sa. Petèt sa m ta anvi di, se ke viris, kowonaviris an jeneral, yo pale anpil de li a, se pa tout kowonaviris yo ki bay pwoblèm. Se ke an jeneral, gen kat tip kowonaviris. Yo mete yo an kat gwoup: alfa, beta, gamma, delta. Kowonaviris, nouvo kowonaviris ki gen kounye a ki bay maladi a, li menm li fè pati gwoup ke yo rele beta kowonaviris la. E nan gwoup beta kowonaviris yo, pifò viris sa yo, an jeneral, pa bay gwo pwoblèm. Se sèlman 3 ladan yo ki bay pwoblèm nan gwoup beta. Pa bliye, m ap reprann ankò pou moun yo. M di w, kowonaviris yo an jeneral, gen plizyè tip. Men gen kat tip an jeneral: alfa, beta, gama, delta. Nouvo kowonaviris ke nou gen kounye a, li menm li nan gwoup beta kowonaviris. E nan gwoup beta kowonaviris yo, gen yon pakèt lòt viris toujou, jan m di w la. Anviwon gen 30 kowonaviris ke yo konnen ki enfekte lòm, ki enfekte animo. Men sa ki enfekte lòm yo dirèkteman se beta kowonaviris yo, yo enfekte lòm. E yo menm tou, se pa tout ki bay pwoblèm serye. Se 3 viris nan beta kowonaviris yo ki bay pwoblèm. Se sa nou rele SARS-CoV, se sendwòm respiratwa egi CoV, ki te bay yon epidemi an Chin an 2003, 2004. Sa yo rele sendwòm de détresse respiratoire aiguë du Moyen-Orient, kowonaviris, ki li menm tou te bay yon epidemi, ki li menm tou te bay yon epidemi an 2012, 2011, 2012 an Arabi Saoudit, li te bay yon epidemi. Epi aprè, twazyèm sa ke n gen la kounye a la, ki nouvo a, ki deklare nan mond lan depi desanm, depi premye desanm, a Wuhan, an Chin, e ki aprè sa, gaye tout lòt kote. Donk se twa sa yo ki ka bay fòm sevè yo. E nou sot eksplike nou pou kowonaviris la, li menm se pa tout moun k ap gen fòm sevè la. Donk se ti rale sa se sou pa rapò a tout kowonaviris yo. Donk ou ka wè yon moun gen kowonaviris, men l pa gen nouvo kowonaviris la. E nouvo kowonaviris la, yo rele l SARS-CoV-2, oubyen sendwòm de détresse respiratoire aiguë coronavirus 2. Donk se li menm ke nou pale la nou menm, jodi a, se li menm k ap fè ravaj nan mond lan la kounye a, ki te kòmanse an Chin e ki ap pwopaje nan tout mond lan. Dayè, gen yon estimasyon ki te fèt pa yon pwofesè Harvard, Lipsitch, ki te montre ke 30 a 70 pousan de mond lan kapab enfekte disi fen ane 2020 an. Men sa m vle fè moun yo konprann, lè yo di enfekte, enfekte pa vle di malad. Pa bliye m te eksplike nou talè, mwen ka enfekte, m gen mikwòb la anndan m, men m pa malad. Donk gen 30 a 70 pousan moun yo, petèt, pwobableman yo di ki ka enfekte jiska fen ane 2020 an. Donk, ajan kozal kowonaviris aktyèl, nouvo kowonaviris sa nou rele kovid 19 la, e fò m fè sa pou moun yo, lè yo di kovid 19, kovid 19 se maladi ke nouvo kowonaviris lan bay la. E sa k fè yo rele l kovid 19, kovid 19, se paske se fen ane 2019 ke yo dekouvri l, ki fè yo rele l non sa. Ajan kozal la, yo rele l S, sendwòm de détresse respiratoire aiguë sévère, coronavirus type 2, sa nou tout rele SARS-CoV-2. Li yon ti jan sanble avèk yon lòt, avèk kowonaviris SARS-CoV lan, ki te bay epidemi an 2002, 2003 a. Men sa a 90 pousan son sa yo sanble, donk gon 20, gon 10 a 15 pousan ki separe yo. E orijin viris sa mentnan yo pa konn kote l soti twòp. Pa gen pou okipe, lasyans pa ka bay, nou poko gen repons sou sa, kote l soti. Donk, men, ou remake ke li sanble anpil a 90 pousan a yon viris ki nan yon chauve-souris. Men pa kont, kòman pou fè pou l soti nan chauve-souris a pou vin jwenn lòm, se la grande question. Pa ki bèt? De tout fason, se pa yon bèt li pase, se pa dirèkteman soti nan chauve-souris vin kay nou, men l pase pa yon, sa nou rele yon hôte intermédiaire. Men ki hôte intermédiaire? Men sa n ap pale de mache a. Nan mache Wuhan an Chin, kote bagay la te eklate premye desanm 2020 an. Donk, pa entèmedyè de ki vektè l pase pou l soti nan chauve-souris pou l vin nan lòm, nou pa konnen. Kòm nou konnen se te nan yon mache ki te gen, yo t ap vann pwason, yo t ap vann yon pakèt lòt zannimo, tankou koulèv, lapen, chamo. Donk, gen anpil bagay yo t ap vann. Donk, yo sipoze se youn nan bèt sa yo l pase. Chamo oubyen pwason, volay, oubyen sèpan, oubyen yon bèt nan lanmè yo rele pangolen. Yo pa konn si se nan pangolen an pou nou jwenn nou tou. Men anpil etid montre nan pangolen an sa pase. Men jiska mentnan, poko gen anpil prèv sou sa. Men sa k pi enpòtan kounye a, kòman viris la transmèt, bon, kòm m konnen w pral poze kesyon sou sa, te m kite w poze kesyon sou sa. Donk, kòm m te pale talè a sou fòm grav, m te di gen 20 pousan moun k ap devlope fòm grav. Kounye a, ki gwoup moun ki plis a risk pou devlope fòm grav yo? Se sa petèt m ta renmen di briyèvman a moun yo. Nan 20 pousan moun ki pral devlope fòm grav yo, ki gwoup moun ki plis a risk? Moun ki pral devlope, ki ka plis devlope fòm grav yo, se moun ki aje, ki gen plis ke 65 an. Oubyen moun ki gen lòt maladi kwonik ki te egziste deja, tankou si moun nan te gen pwoblèm tansyon, te gen pwoblèm maladi kè, moun nan te gen pwoblèm maladi sik, sa nou rele dyabèt, oubyen moun nan te gen kansè deja, oubyen moun nan te gen yon sistèm iminitè ki fèb, sa vle di yon sistèm defans li fèb, pa egzanp, tankou moun ki gen VIH sida, moun ki gen kansè, moun ki gen dyabèt. Oubyen tou, yon moun ki te gen pwoblèm nan poumon deja, yon moun ki te gen pwoblèm tibèkiloz, yon moun ki te gen pwoblèm sa yo rele bwonkopnemoni kwonik, moun nan te deja gen pwoblèm sa deja. Moun sa yo plis a risk pou yo fè fòm grav yo, sètadi nan 20 pousan moun ki pa devlope fòm grav la, se gwoup moun sa yo. Donk, m ap jis reprann li, gwoup moun ki ka fè fòm, ki plis ka fè fòm grav. Sa pa vle di se sèl yo menm ki ka fè fòm grav la, non. Lòt moun ka fè l tou. Men gwoup moun ki plis, ke yo remake ki plis fè l, ki ka plis fè l nan mond lan, se moun ki gen plis ke 65 an, moun ki te gen lòt maladi deja, maladi kwonik yo, se moun ki te gen pwoblèm dyabèt, sik, maladi sik, moun ki gen pwoblèm maladi kè, ki pa t janm ka pa t trete byen, moun ki gen pwoblèm tansyon, ki pa t kontwole sou bon medikaman, moun ki gen yon sistèm iminitè, yon sistèm defans ki fèb, e lè n ap pale de sistèm defans oubyen sistèm iminitè ki fèb, se moun ki, pa egzanp, ki gen VIH sida, moun, pa egzanp, ki gen maladi dyabèt, moun, pa egzanp, ki gen kansè. Epi lòt gwoup ke m te di a, se moun, pa egzanp, tou ki genyen pwoblèm pou, ki deja gen pwoblèm poumon deja avan, ki pa t gen pwoblèm, pa t ka respire avan. An jeneral, se gwoup moun sa yo ki plis devlope fòm grav yo. Donk, m panse m di enpe twòp, donk m kite w dirije paske m konnen gen anpil kesyon ke w pral gen pou poze. Wi, sa se si. E nou panse ke apati de la pati e konvèsasyon an pral ekstrèmeman enteresan. Poukisa? Paske se si ke nou gen anpil a kouvri. E nou panse ke nou pral jwenn anpil kesyon toutotan ke nou ap kontinye e antre nan vif di sijè a. Antanke epidemyolojis, Doktè Belimer, kisa ke kòm enfòmasyon, petèt ke nan yon ansyen viris ki te la deja ke ou te jwenn kòm enfòmasyon depi byen avan, oubyen ou te gen kòm enfòmasyon depi byen avan, oubyen ke ou te jwenn enfòmasyon te vin disponib bokou pli rapidman ke nou, ke jan nou ye jounen jodi a la, kisa ke ou ta renmen genyen kòm enfòmasyon e ke jiskaprezan ou poko gen? Bon, kote, gen anpil fòmasyon ki pa gen, gen anpil fòmasyon avan e kounye a ki disponib tou. Pa egzanp, gen anpil fòmasyon ke nou pral bay la. Nan premye konferans ke m te fè pou yon gwoup etidyan an mas, m pa t gen repons sa yo. Men aktyèlman, kòm bagay ke m pa gen repons sou li, se yon moun ki te pran viris la, ki vin geri, lè yo deklare l geri, pandan konbyen tan ke l geri, ke l p ap ka repran viris la ankò. E petèt sa m te ka, m pral eksplike sa toutalè, sètadi, lè w enfekte pa yon viris, kò w pran yon ti tan pou l reyaji. E gon yon kantite tan kò w pran pou l reyaji, e tan kò w pran pou l reyaji a, lè m di reyaji, se ke w pran viris la, li nouvo nan kò w. Kounye a kò w pral reyaji, li pral fòme zam pou l kapab detwi viris la. Men kòm viris la nouvo, li pa t gen zam deja pou l te konbat viris la. Se lè l fin rankontre ak viris la, li pral di, a, se konsa l ye, ebyen, ban m al chache zam pou li. E zam li pral chèche, li pral kreye pou li yo, se sa nou rele antikò. Donk, antikò, l pwodui antikò. E lè l pwodui antikò yo, antikò mentnan pral paralize viris la. Li pral touye viris la. Men kounye a la, kesyon ki gen kounye a, kantite antikò sa yo ka pwodui, lè l fin detwi viris la nèt, sa ou gen antikò, nenpòt lè viris la ka parèt, li ka detwi l. Men kounye a, pandan konbyen tan antikò sa yo kapab reyaji kont nouvo enfeksyon an, nou pa konnen. Pa gen, bon, gen kèk enfòmasyon, men nou poko gen tout enfòmasyon sa yo. Sa se youn. Ok, men doktè, èske sa ta vle di ke yon moun ki te gen viris la deja vin donk siseptib pou genyen l ankò, piske antikò yo pa la de manyè, se pa tankou yon vaksen ki la de manyè kontini, èske sa vle di yon moun ki te gen viris la deja kapab repran l ankò? An jeneral, pou mikwòb, lè w pran yo, lè w devlope antikò pou li, gon seri de mikwòb, lè w pran yo, ou devlope antikò pou yo, antikò yo la avi. E, pa egzanp, ou te gen epatit, ou te kontakte viris epatit, epatit B pa egzanp, gen moun ki devlope antikò pou li detwi l, gen moun devlope antikò pou lavi. Gen egzanp, pa egzanp, lè nou konn jèn, lè nou piti, si moun nan te pre gen lawoujòl oubyen saranpyon, pandan w te gen lawoujòl oubyen saranpyon an, kò w vin devlope antikò pou li, ou gen antikò pou lavi, ou p ap janm ka repran l ankò. Men nan ka kowonaviris lan, gen anpil entèwogasyon toujou, gen yon pakèt bagay ki poko klè toujou. Gon etid ki montre ke lè ke ou pran kowonaviris, ou devlope antikò pou li, antikò sa yo te kapab la pou defann ou pandan nenpòt 15 an. Sa vle di, men, li pa ka nan kowonaviris, nan ka kowonaviris lan, yo poko ka verifye l a 100 pou 100. Si byen ke gen moun ki di gen moun ki pran l ki reenfekte, gon gwo deba sou sa, pour être honnête avec vous, gon gwo deba sou sa. Gon gwoup chèchè ki di de tout fason antikò sa yo, si w devlope antikò sa yo, ou devlope yo pou nenpòt 10 an, ou ta sipoze fè 10 an ou pa ka pran maladi kowonaviris ankò. Lè yo di ou pa ka pran, sa vle di menm si viris la antre, antikò a detwi l. E li valab konsa pou pakèt lòt viris ki egziste yo. Men kòm nouvo kowonaviris lan nouvo, nou poko konnen pandan konbyen tan. Si nou ta baze nou sou lòt tip kowonaviris ki egziste deja yo, nou te ka di menm 10 an. Men nouvo kowonaviris lan nouvo, jan m di a nouvo, e nou poko konnen. Men nòmalman, yon moun ki te genyen l ta sipoze ka gen nenpòt yon 2 a 5 an, ke l pa kapab, menm si l pran viris, li pa ta dwe malad. Bon, petèt moun yo pral poze kesyon sou sa. Nou ap tann. Ok. Wi, ou la? Wi, wi, mwen la. Ok, ok. Donk, mentnan, mentnan. Toujou gen, eskize, lòt repons. Toujou gen vaksen. Nou ta byen la. Epi lòt kesyon toujou, se afè èske viris la ka transmèt nan lè ou pa, gen anpil deba sou sa toujou. Kote nou te gen posibilite ki gen kounye a pou ka reponn. E m deja, kote viris la soti pou l vin jwenn nou, nan ki wot entèmedyè nou poko gen repons toujou. Ki bèt, ki zannimo, ki. ki vektè k pran l nan sous yo ak pote l ba lòm, nou konnen. Ok. E ankò mwen, nou kontan genyen chak grenn moun ki ap patisipe ansanm avèk nou. Mwen te vle fè ti rapèl la, e mwen te vle eskize nou tou pou petèt ti pwoblèm koneksyon ke nou kapab wè ki genyen de tanzantan. E nou petèt gen yon ide jeneral de kisa ki fè sa. Nou ap eseye kontinye ansanm avèk doktè Belimer, e se si ke n ap pran kesyon ke piblik la ap poze yo. Mwen remake ke gentan gen plizyè moun ki poze plizyè kesyon, e peti a peti nou ap pran kesyon sa yo pou nou kapab kontinye konvèsasyon ansanm ak piblik la. E jodi a, doktè Belimer, se kisa sitiyasyon an ye an Ayiti, e sou yon pwen global, nou te fè yon ti rale mennen vini, nou pale de kantite ka ki genyen Lafrans, nou pale de kantite ka ki genyen Etazini, ou bay piblik ki ap gade a yon website kote yo kapab gade enfòmasyon an tan reyèl ki gen update chak 30 minit ladan l, which is really good. Mentnan, kesyon an se, jounen jodi a nan peyi nou an Ayiti, se kisa sitiyasyon an ye? Kòman sitiyasyon an ye? Bon, an Ayiti, bon, kòm m te di pa rapò a chif yo deja, dènye chif ki montre nou a 31 ka, nou gen 2 desè, te gen 331 moun ki te sispèk an Ayiti, nan dènye rapò OMS la. E nan 331 moun ki te sispèk yo, bon, yo te fè, o total, gen anviwon yon santèn de tès ki fèt an Ayiti deja. E nan san tès yo, jan m te di la, gen 31 ki te pozitif. E bon, sa m te bliye, se ke premye, pou fè nou konnen ke premye ka kowonaviris ke nou te gen an Ayiti, se te le 20 mas. E lè sa nou gen premye ka. E 27 mas deja, apre yon semèn, nou a 3 avril pase a 30 ka. Non, 20 ka sèlman. 3 avril. Ayiti te a 20 ka. E de 3 avril a 10 avril jodi, nou pral sou 7 jou, nou wè nou pase de 20 ka a 31 ka. Donk nou ka wè chak semèn la, nou ogmante apeprè de 10, e de miltipliye pa 3, 4 pou Ayiti. E a jodi, vandredi, jedi, e mèkredi te gen yon desè, yè ankò gen yon lòt desè, sa ki fè ke Ayiti pase a 2 desè. E ki ministè sante piblik pran yon pakèt mezi, gen plizyè sant kanmenm ki la, ki pou pran moun yo an chaj, e moun ki ap dewoule fòm sevè yo ki ta merite izolman. Donk genyen plizyè ka, gen plizyè kote ki la pou sa, gen lopital Mibalè, gen lopital Milo, nan Pòtoprens nou konnen gen lopital Sen Lik ki fè sa. Bon, otorite yo te anonse ke nan tout lopital kominotè de referans yo, y ap mete materyèl pou moun yo kapab depiste moun yo e refere yo. E pou politik ke ministè sante piblik mete an plas, e yo, lè gen yon ka, yo eseye chèche kontak ka a. Donk, o total, deja, ministè la te rive a yon total prèske a 569 moun deja ke kòm moun ki pase an karantèn. E nan moun sa ki pase an karantèn nan, e gen moun ki pase an karantèn lopital, gen moun ki pase an karantèn lakay yo. Ok. Donk, se politik sa ministè la li itilize aktyèlman. Ti gason, pa bliye di sou lè w gen yon ka ki sispèk, yo pa yo va gade tout moun ki te an kontak avèk ka a. E depatman pa fè yon evalyasyon pou wè depatman la. Ok. E m pa konnen, ou kapab verifye pou mwen, Doktè Belimer, nou wè kamera pa w la fèmen. An atandan, ok, an atandan, nou konnen ke youn nan mezi de prekosyon yo, se mande anpi, se mande moun, youn nan pi gwo mezi de prevansyon yo, se mande moun pou yo lave men yo. Ok? E nou konnen tou ke viris la, li kapab rete sou sètèn sifas pandan yon peryòd de tan, sa vle di ke mwen ka manyen plim sa la, viris la gon nonb de tan l ap fè sou li, sa ka rive ke mwen manyen sa, gon nonb de tan viris la ap fè sou li, souri òdinatè a, manch yon pòt, yon vit, kèlkeswa sa l ye a, gon sèten nonb de tan ke viris la kapab fè sou li. Mentnan, sou chak tip de sifas, m ap pran de sifas ke petèt nou menm nou manyen chak jou, Doktè Belimer, e pati fè kote w ap, lè w ap monte yon kamyonèt, yon telefòn, manch yon pòt, òdinatè mwen, yon tab, yon fouchèt, yon kiyè. Konbyen de tan apwoksimatif, nou pa pral detaye pou n di chak grenn sa yo, men apwoksimativman, Doktè Belimer, konbyen de tan sa kapab pran viris la pou l rete sou yon sifas apwoksimatif, de manyè jeneral? Sa vle di ke n ap pran sou sa ki pi kout la, epi nou prale sou sa ki pi long lan. Konbyen de tan viris la kapab fè pou l rete sou yon sifas, doktè? Gen aktyèlman gen 3 etid, gen 4 etid ki pibliye, ki se fon ti travay sou sa pou wè konbyen tan viris lan rete sou nan anviwònman oubyen sou sifas. Men tout sa m ap redi moun yo ankò se etid eksperimantal. Sa vle di kote nan laboratwa, yo pran viris la, yo spray li, yo mete l, nan yon laboratwa, yo pran viris la, yo voye l sou kèk sifas, epi yo gade aprè konbyen tan viris la prezan sou kote yo mete l la. Yo te wè gwo etid ki montre ke viris la, li stab ant 4 degre Celsius e 72 degre Celsius. Ok. Sa ke lè moun ap panse tanperati, donk jiska 56, 72 degre, yo montre yo wè ke viris la, li stab nan tanperati sa. Gwo etid ki montre ke sou papye, papye, viris la, ou ka detekte l jiska pre 3 zè de tan. Si w fè papye. Yo make sou bwa oubyen sou nan rad, ou ka detekte viris la jiska aprè 2 jou. Ok. Men aprè 2 jou, li p ap prezan ankò sou rad la. Yo gon etid tou, pa kont, youn nan, toujou etid sa montre viris la, li kapab prezan sou yon mask jiska aprè 7 jou. Nan yon mask. Donk, lè m te jwenn enfòmasyon sa, m te vrèman sezi. E, paske ou konnen moun ap fè anpil pwomosyon pou mask, mask, mask. Bon, si w mete yon mask nan figi w, ou sot avè l, ou ta sipoze jete l aprè. Piske, jan m di w la, yo montre ke jiska 7 jou aprè, viris la prezan nan yon mask jiska aprè 7 jou. Sou mask la jiska aprè 7 jou. E, men pa kont, viris la dwa prezan, men èske li vyab? Lè di vyab la, èske pandan l prezan, èske li ka bay enfeksyon tout bon? Wi. E yo montre ke nan yon etid ki dekouvri ke sou de materyo tankou stainless, viris la li vyab jiska 5 è de tan. Ok. Ant 5 è 6 è de tan. Sou stainless, a di stainless, kòman te ka di sa an bon kreyòl? Bagay aliminyòm nou konn wè yo, stainless. On viris ki jiska 5, ant 5 e 6 è de tan, yo make ke viris la, li prezan e li ka enfekte moun. Sa di li vyab, sa di li fonksyonèl. Ok. Plastik, yo wè ke ant 6 a 8 è de tan, viris la ankò pre sou plastik, sou tout objè ki fèt an plastik. Ou te bay egzanp telefòn, bagay ki an plastik yo. Anben, 6 a 8 è de tan, jis apre 6 a 8 è de tan, si yo pa netwaye bagay sa, 6 a 8 è de tan, viris lan li vyab. Lè ki di li vyab, sa di li prezan vivan, li transmisib, li ka koze, li ka transmèt maladi a. Ok? Men pa kont, toujou sou objè sa m t ap di la, kit se bwa, kit se sou vètman, kit se sou mask, kit se sou stainless, sou plastik, viris la ka toujou prezan nenpòt 3 jou aprè, menm si li ka pa ka bay maladi. Li ka prezan jiska 3 jou aprè. Donk, nan lè a, yo montre ke viris la prezan, kapab viv pandan 3 zè de tan nan lè a. Men èske l ka transmèt pandan peryòd sa a a yon grann kapasite, se la la grande question. Jiska mentnan, kontaminasyon yo montre ke se pa gout viris la moun ka trape l pa goutlèt. pale goutlèt, sa se nan touse, oubyen lè moun nan ap pale, boulèt soti, boulèt soti nan bouch li, ki ka jwenn lòt moun. Men antouka, anpil etid, èske vrèman li posib? Bon, etid montre wi, sa posib, men a ki pousantaj li ta kontribye nan kontaminasyon moun sou kowonaviris, nou pa konnen. Si yo ta konpare pa rapò a goutlèt, jan m di w la, jiska mentnan, pa vwa ke moun ka transmèt bagay la, se goutlèt yo, men sa pran pa anlè. Men ki pousantaj moun sa ye, nou pa konnen. Kòman, ki faktè de risk ki ogmante la, poko gen repons sou sa. Donk, m pa konnen si m un peu reponn kesyon an. Wi. Kesyon an. Wi, wi, sa se sur. E donk, nou konprann, nou konprann e dakò tou ke yon viris ki ka rete vyab sou yon plastik, m ap di petèt, oubyen sou yon lòt sifas, tankou yon telefòn, eksetera, pandan 6 a 8 è de tan, ki literalman kapab rete nan lè pandan 3 zè de tan, e ki osi danjere, pratikman, li enpòtan pou ke moun yo ki ap gade a konprann, li enpòtan pou ke lè nou ap fè pataj de enfòmasyon yo sitou, li enpòtan pou ke moun yo konnen e konprann mezi de prevansyon yo, ki se lave men, respekte distans sosyal, pa ale kote ki gen foul moun, e si nou ap soti nan lari, mete mask, eksetera. E, doktè, genyen de sa ke yo rele misinformation nan an kominikasyon de risk, e genyen de movèz enfòmasyon ki ap sikile depi kòmansman viris la jiska jounen jodi a. Yo soti depi nan cheve ke moun ap jwenn nan mitan bib pou moun nan bouyi, jiska pase a solèy pou moun pran ansanm avèk te jenjanm pou moun bwè anpil, e eksetera, eksetera, eksetera. Gen moun ki di konsa ke bwè anpil alkòl, eksetera, eksetera, eksetera. E, doktè, nan ki pwen nou ye jounen jodi a? M pa konnen si w tande m, doktè. Ok. Bon, E wi, nan ki pwen nou ye jodi a, doktè Belimer, an se ki a trè a yon vaksen? E kèlkeswa peyi jounen jodi a, doktè Belimer, ki ta vini avèk yon vaksen, konbyen tan sa ap pran pou ke li disponib sou le marché entènasyonal, nasyonal pou peyi a e entènasyonal pou le mond? Konbyen tan sa ap pran pou ke viris, pou ke vaksen sa li disponib, pou ke tout moun gen aksè a li menm e kapab, nou te kapab di l konsa, pran yon souf ansanm avèk viris kowonaviris la? Sou kesyon vaksen an, sa mwen te ka di, efektivman nan, eskize mwen, nan prevansyon kont kowonaviris, an jeneral nan sante piblik, oubyen nan epidemyoloji, nou pale de prevansyon primè, prevansyon segondè, prevansyon tèsyè. Anpeche yon moun ki pa enfekte, pou anpeche yon moun enfekte. Youn nan anpeche yon moun enfekte, bon, de manyè jeneral, se sa ou konn di yo, pou moun pa enfekte yo, sètadi pa rete pre moun nan 2 pa, 1 mèt, 52 mèt, lè w ap touse, touse nan koud, e pa mache, ret lakay ou si w pa gen bagay enpòtan pou al regle. Epi tou, evite al nan rankont de mas, bagay sa yo, e pa deplase twòp. Epi tou, gen vaksinasyon. Vaksinasyon se ta mwayen ki ta pi efikas la. Men, lè w gen yon maladi ki fenk vini, ou pa jwenn vaksen pou li tousuit. Se yon vaksen. Vaksen ki mwens devlope nan mond lan, ki te pran mwens tan, se vaksen devlope kont Ebola. Vaksen sa te pran 3 zan pou te devlope, pou te vin prè, epi Ebola te deklare an Afrik. Ok, 2015, 2016. Doktè Belimer. Doktè Belimer, mwen, entènèt la ap on ti jan ban nou pwoblèm, se si, but m ap eseye repran pou piblik la ki ap tande a pa rapò a sa ke mwen menm mwen kapte a. Se ke youn nan vaksen pa rapò a yon viris, si mwen byen konprann e tande sa ou di a, ki te pran mwens tan pou ke yo te fè l, se te vaksen kont Ebola ki te pran 3 zan, se sa? M pa konnen èske Doktè Belimer tande mwen. Doktè, alo? Wi, wi, 3 zan. E se jiska prezan se vaksen ki te pran mwens tan pou devlope nan mond lan. Devlope ni. Mwen tande. Ok, ok, wi, wi, allez-y, doktè. Wi, wi. Donk, sa vle di, lè y ap devlope yon vaksen, li gen kat etap. Gen sa nou rele yon faz 0. Faz 0 a, yo pa al itilize vaksen an sou zannimo, sou kobay. Pou yo wè èske. Kounye a, si yo wè, e menm lè y ap itilize sou zannimo, sou kobay la, y ap pran plizyè gwoup kobay. Yo ka pran premye santèn gwoup, yon dezyèm santèn gwoup, plizyè gwoup. Pou yo wè efè l bay. Lè yo fin wè an jeneral li fè yon efè sou kobay, sou zannimo, epi yo wè, yo eseye wè enpe efè segondè yo tou, yo ka di, ok, a ok, nou wè li efikas pou pwoteje moun kont maladi a, kounye a, ann planifye pou n al itilize l sou lòm. E kounye a, lè yo pral itilize l sou lòm nan, yo pral pran premye faz la, se sa nou rele, sa faz 0 sou zannimo, faz 1 yo pral fè sou lòm. E sa yo rele esè, sa yo rele sa yo esè klinik. Gen esè klinik faz 0, esè klinik faz 1. Esè klinik faz 1 an, se li menm yo pral fè sou lòm. E li menm, lè sa pran yon echantiyon 50 oubyen 100 moun, ok, ke kapab bay vaksen an, epi yo wè kòman moun sa yo, èske moun sa yo pral pwoteje kont vaksen an. E se sa ke, jan m te di la, yo rele faz sa, faz 1 nan esè klinik la. E se kèk moun sa yo kounye a la, yo pral wè èske l anpeche moun sa yo pran maladi a. Si yo anpeche moun sa yo pran bagay la, pran maladi an vre, kounye a yo pral di, ok, nou te fè sou 50 moun oubyen 100 moun, ann fè sou yon pi gran echantiyon kounye a. Nan faz 2 a kounye a, yo ka di kounye a nou pral fè l, bon nou poko nan faz 2, nou jis nan faz 1 an. Yo pral fè l sou yon pi gran echantiyon. Yo ka di bon n ap fè l, ann fè l sou 100 moun, 100 a 200 moun. Men 100 a 200 moun nan nou kounye a nou pral fè l la, nou pral fè l tou sou moun ki, pou n kapab wè ki èske l gen efè segondè tou sou moun yo. Pa bliye lè nou ba la pwoteje moun. Donk, non sèlman pwoteje, men ki efè segondè ke li. Se sa ke nou rele faz 2 a. Kounye a, si w wè kounye a yo pran plis ke 200, 300, 200 a 500 moun nan faz 2 a, yo wè ankò li pwoteje moun. E yo wè l pa gen anpil efè segondè grav sou moun yo. Lè yo fin fè etap sa kounye a, ou ka pase nan faz 3 a. E nan faz 3 a kounye a, se faz 3 kote yo ka di bon, nou pral eseye, yo ka di yo ka bay moun nan yon lisans pou l kapab mete pwodui a sou le mache. E pandan faz 3 sa kounye a, anpil etid ki pral fèt pou siveye, paske on dwa pandan faz 2 a, gon pakèt efè segondè ou pa t wè nan medikaman an. Bon, nan ka sa se vaksen. Ou pa te fè efè segondè ou pa t wè nan vaksen lè w te fè l avèk yon echèl 500 oubyen 1000, 5000 moun. Men kounye a, lè w mete l sou le mache nan faz 3 a, kote 200, 300 moun pral itilize l, gon pakèt efè segondè ou pral dekouvri tou ki. Donk se nan faz 3 a yo konn bay lisans pou medikaman oubyen vaksen an fonksyone. E jeneralman faz sa yo, chak faz sa yo, sa depan. Gen medikaman, gen pwodui medikal ki ka dire nenpòt, chak faz ka dire nenpòt 3, 4 an. Pa egzanp, gen vaksen k ap devlope depi lontan sou palidis, pou malarya. Yo gen nenpòt 10 an, y ap chèche yo sou vaksen jiska mentnan, yo nan faz, yo poko pase faz 2 a pou vaksen ka jwenn lisans pou l kapab fonksyone. Donk, m pa konnen si m lese konprann sa, se ke chak, pou devlope vaksen an, fòk fè etid ke yo rele esè klinik yo. Esè klinik la gen 4 faz, faz 0 sou zannimo, faz 1 sou moun, men ou ka pran yon echantiyon 50 a 100 moun, pou wè èske l pwoteje moun yo, si w pwoteje moun yo, di a men kounye a la, pa pran pi gran echantiyon. Ok. Ok. E doktè, nou gen 300, 500, e menm 1000 moun, 5000 moun menm, men 5000 moun, m pa wè èske l pwoteje moun yo. Ok, doktè, mwen gen yon patisipan ki konseye nou, ki di nou konsa, èske ou kapab fèmen videyo pa w la, petèt ke apati de la, e son an kapab soti bokou pli byen, e nou kapab petèt kontinye echanj lan, e pou nou ka kontinye e fè ti pale a, doktè. Oubyen tou, si yo wè mwen pale vit tou, yo ka di m, si yo sispèk mwen pale vit, m ap korije sa, paske sa se youn nan defo ke m konnen m konn genyen lè m ap fè kou, lè m ap prezante kou. Ok. Depi sa rive, ou mèt m ba w garanti, m ap di w sa, doktè. E n ap kontinye, n ap kontinye, e doktè, nou tande nan radyo, sou rezo sosyo, genyen plizyè jèn, ikonpri mwen menm, e sou Twitter sitou, e ki ap mande anpil moun, ou pito ki ap raple moun yo kisa ke mezi de prevansyon yo ye, e ap eseye fè yo konprann tou ki danje ki genyen nan maladi a. E nou eseye le plis ke posib fè moun yo konprann men pou kisa yo ta dwe pwoteje yo kont maladi a, e men kisa yo ke yo kapab fè pou yo pwoteje yo kont maladi a, pwoteje pwòch yo kont maladi a, e men ki konpòteman ke yo ta dwe adopte. Outre petèt tout sa ke nou bay kòm enfòmasyon ki bokou plis global ke pou nou, ki bokou plis global ke petèt reflete yon maksimòm oubyen a 100% reyalite nou isi nan peyi Dayiti. Antanke epidemyolojis epi antanke petèt moun ki nan milye a, ki ap travay, ki konnen ki danje viris la pote, kisa ke nou kapab di moun yo an plis kòm mwayen de prevansyon ke petèt sa ki la deja yo? Ok. E, bon, kòm m te yon ti jan kòmanse bay kèk talè a, e m pral detaye l plis kounye a. E, donk, mezi, kòm jan mwen te di l la, nan kad yon kontwòl epidemi kowonaviris, jan m te di a, nan estrateji yo, gen mezi ke yo fè, se mezi w ap pran pou moun pa pran kowonaviris, gen mezi ke w ap pran, se mezi ke w ap pran tou pou moun pa mouri de kowonaviris. Petèt nou menm nou pa plis pale de mezi pou moun pa pran kowonaviris. E, an jeneral, mwen mete mezi yo an 4 gwoup. Gen responsablite Leta, epi gen responsablite endividyèl tou. E, dabò, m ap kòmanse avèk mezi Leta yo. Leta dwe mete an plas yon bon sistèm siveyans e alèt fyab pou veye nenpòt moun yo ta sispèk ki gen bagay la. Epi apre sa, nou te pale de kontwòl fwontyè ke Leta te fè, lè l te bloke fwontyè, bloke moun èpòt, veye moun nan fwontyè, se sa tout moun toujou fè. Men youn nan bagay ki pi enpòtan nan estrateji kontwòl yo, se idantifye ka yo bonè, rapid, idantifye kont moun ki te an kont, retrase tout moun ki te an kontak avèk ka yo rapid, pou fè tès epi izole rapidman tout moun ki ta pozitif, tout moun ke yo sispèk, e tout moun ki te an kontak avèk malad la pou yo mete yo an karantèn. Moun ki deklare pozitif, mete yo an izolman. Moun ke yo sispèk oubyen ki te an kontak avèk moun nan, mete yo an karantèn. E an karantèn nan pandan nenpòt 14 a 20 jou. Piske m te kwè ou pral poze sa pi devan sou konbyen tan viris lan ka fè. Nou poko pale de sa, m ap tann, m konnen ou ka gen kesyon sou sa. Mete moun an karantèn, paske yon etid, gen etid ki te montre, si w bezwen vrèman kontwole epidemi an, fòk ou depiste moun yo bonè e mete yo an izolman tou bonè, pa tann anpil tan avan w mete moun yo an izolman. Pa tann anpil tan avan w pran karantèn. Ou wè Nouyòk kounye a ki debòde, Etazini ki debòde a, se paske o nivo de Etazini, nan plizyè vil, otorite yo t ap ezite pou mande moun, èske n ap pran karantèn, èske n ap pran konfinman? Nan ezite pran tan, lè w pran yon semèn de reta oubyen 2 semèn de reta pou deside met moun karantèn, sa pèmèt ou retade de nenpòt 40 a 50 pousan mwayen pou ta kontwole viris la. Donk, mete moun yo an karantèn, sa se Leta, sa se responsabilite Leta. Kounye a pou mezi pou malad yo, nou di fò tout moun ki yo depiste pozitif, fò moun sa yo mete mask, fò al lopital, e fò mete yo an izolman, e lè y ap etènye, sa n te di a, etènye, estène nan koud yo, lè y ap estène, lè y ap mouche ne, swa yo ka itilize papye ijyenik pou yo ka jete l, oubyen yo itilize mouchwa jetab, pa mouchwa pou ka reyitilize. Epi fòk tout yo lave men yo de tanzantan tou, epi pou l al lopital. Kounye a mezi endividyèl, piske m panse se la ki plis enpòtan pou moun k ap tande nou yo la, se ke fòk moun yo gen enfòmasyon sou kowonaviris lan byen, kòman yo kapab pran l, kòman yo pa kapab pran l. E se sa ke nou ap fè la. Premye bagay la, nou di moun fòk yo evite an kontak avèk moun ki enfekte oubyen moun ke yo sispèk ki enfekte. Ay, si MSCP deklare yon moun enfekte, sispèk yon moun enfekte, fòk nou pa rete pre moun sa. Sa, lè nou pa rete pre moun nan, swa pa la moun nan, ba moun nan 2, 3 pa distans, sa ba 1 mèt 50 distans lan. Si w pral an kontak avèk yon moun ki malad, ke w pral pote yon bagay ba li, mete yon mask. Paske mask la, se si w pral an kontak, ou pral an kontak avèk moun ki malad. Bon, gen yon gwo deba sou sa ankò, paske gen peyi ki di de tout fason, kòm yo di viris la nan lè, n ap mande tout moun mete mask. Men pa tout peyi. M konnen aktyèlman Etazini adopte l, Lachin te adopte l lè l te fèk genyen l lan, Kore di Sid pa fin adopte l twòp. Bon, nou va pale enpe de moun ki malad. Epi tou, li di, evite kontak avèk zannimo yo, paske jan m di w la, nou poko konnen ki zannimo ki kòm entèmedyè genyen l. Viris la prezan nan kay chovsouri, kay zannimo, men nou pa konn ki zannimo. Chovsouri, sèpan, chat, cheval, bourik, koulèv, nou poko konnen. Lòt mezi ke nou di, se byen kwit manje, sitou vyann avèk fwi, piske pa bliye m di nou bay laka nan animo. Donk, manje fwi n ap manje, fwi de mè sitou, byen kwit yo pandan n ap manje yo. Paske pangolen yo pale de li a, se yon fwi de mè ke li ye. Epi evite rankont de mas, evite foul rasanbleman, evite al nan enstitisyon ki la pou pran swen moun. Epi, nimewo 1, number one nan, lave men nou detanzantan. Evite mete men w pou men w touche avèk bouch ou, avèk zye w, avèk nen w. Evite an kontak vrèman avèk moun ki malad. E lè w te sot deyò, lè w ap antre, anvan w antre nan kay la menm, premye bagay la, lave men w byen lave. Ok. E, doktè, mwen panse ke pou kesyon mwen menm ansanm avèk ou, donk pou entèraksyon mwen menm ansanm avèk ou, e nou ap kanpe la, nou ap pase nan faz kesyon pa rapò a kesyon ke nou gen ki soti nan piblik la. Mwen sot gade yo talè a la, se vrèman de kesyon ki ase enteresan, doktè. E mwen entènèt la fè yon ti jan mye, èske n ap toujou koupe kamera pou n kapab reponn kesyon yo, oubyen èske n ap kontinye ansanm avè l konsa? E, bon, la m wè l mye. Eseye mande moun yo feedback yo si yo tande byen. M ta renmen yo ekri pou yo di nou sa. Mwen jwenn kèk feedback, si nou gade nan chat la, mwen jwenn kèk feedback kote gen moun ki di nou konsa, eseye koupe kamera yo pou nou wè èske l p ap pi byen mache. Mwen kwè ke Jude Renard te di nou sa, si Doktè Bellamère retire videyo a, l ap pi byen. Donk, m panse ke nou ap gade pou nou wè. Ann eseye gade si n ka pran youn oubyen de kesyon nan QA yo, epi apati de la, nou kapab gade kòman sa ye. E youn nan premye kesyon ke nou genyen, doktè, se yon kesyon de Marckendy Pierre. M ap salye doktè Belimaire ak moderatè Luigi. E lasyans poko ka rive jwenn viris la, e ni solisyon pou li nan ka sa a. Sou ki baz yo detèmine sentòm yo lè n konnen gen moun ki asentòmatik? OMS te ekate rim kòm youn nan sentòm yo. Donk, kesyon an, doktè, nòmalman ta dwe, sou ki baz yo detèmine sentòm e maladi a, lè n konnen gen moun ki asentòmatik? Mwen, m panse ke sou ki baz, mwen panse ke nòmalman, gen dè etid ki fèt rapidman pa rapò a moman ke viris la kòmanse deklare. E gen dè moun a Wuhan, nan Chin, e apati de mwa desanm 2019, donk ane pase, lè yo te fèk kòmanse genyen dè sentòm e ke lè yo al lopital, yo vin rann yo kont ke yo genyen dè pwoblèm pou yo respire, donk dè pwoblèm pilmonè, e lè yo mande yo ki sentòm ke yo te genyen avan menm ke yo santi yo konsa, e se sentòm sa yo ki te parèt, e apati de la, yo te vin detèmine yon lis de sentòm ke yon moun kapab genyen, tankou fyèv, tèt fè mal, gòj ki ap grate, ou santi ke w fatige, e ou santi w pa byen de manyè jeneral, nan sèten ka li ba w dyare, se petèt sentòm sa yo ke yon moun nou kapab wè, e ke yo te vin rann yo kont ke genyen de moun ke se sentòm sa yo ke yo prezante, avan menm ke petèt ke si y ap pase nan, si y ap pase nan yon faz kritik, jan doktè Belimer t ap pale talè a, se apati de sentòm sa yo ke yo te genyen avan, avan ke yo pase nan faz kritik yo. M pa konn si doktè la t ap ajoute yon bagay, doktè Belimer? Wi, wi, donk pou kesyon sa, pou sentòm nan, wi, efektivman, jan mwen montre nou an, gen 20 a 30 pousan moun, e menm plis menm, paske pa gon chif egzak sou li, nou sa se yon estimasyon. Gen moun k ap gen mikwòb la anndan yo, ki pa prezante okenn sentòm. E moun sa yo, kòman pou yo detekte yo? Vrèman, pou èt onèt, pou m ka onèt avèk nou, se grann kesyon an sa, kòman pou depiste moun sa yo? E la, se vrè, se bokou plis rechèch, sa m t ap rele retrase kontak la. Sètadi, lè m te gen yon ka ki pozitif, m depiste yon moun ki pozitif, kounye a la, se m al chèche jwenn tout moun ki te an kontak avèk malad la. E kit moun sa yo gen sentòm, kit yo pa gen sentòm. E an jeneral, w ap jwenn moun ki te an kontak avèk malad la, yo p ap gen sentòm o depa. Donk, se vrèman rechèch, sa nou rele retrase kontak yo, se youn nan mwayen ke w ka itilize pou w kapab minimize efè moun k ap gen mikwòb lan ki pa sentomatik yo. Donk, si m eseye pou chak kontak, m eseye jwenn moun ki te an kontak avèk malad la. Dezyèmman, m eseye jwenn lòt moun tou ki an kontak avèk moun ki te an kontak avèk malad la, se yon gwo chèn, pou m ka remonte jiske m jwenn yon kantite moun. E lè sa a, sa pèmèt mwen jwenn yon pakèt moun ki te an kontak avèk malad la, oubyen ki te an kontak avèk yon moun ki te an kontak avèk malad la. Si m remonte chèn nan, jiskaske m ka jwenn yon kantite moun. Pa egzanp, yo te montre ke pou Ebola, se yon grenn moun ki enfekte, yo ka rechache jwenn nenpòt 20 moun. E la, se nan sitiyasyon nòmal, wi, silvouplè. Se pa nan sitiyasyon kote kounye a, si moun sa ki te enfekte a, t al nan yon evènman kote gen anpil moun, tankou nan yon lekòl, nan rara, nan manifestasyon, jan m te wè l te fèt Ayiti an la, moun al nan manifestasyon, e pou bagay boule bokit, pil pèp reyini, oubyen w al nan yon match foutbòl, gen anpil moun, enben yon sèl moun ki la ka kontamine, yon sèl grenn moun ka kontamine 138 moun. Pa egzanp, yo te eseye montre pou kowonaviris la, an mwayèn, yon moun ka kontamine 2 a 3 moun. An mwayèn, chak moun ki enfekte, chak moun ki enfekte ka kontamine 2 oubyen 3 moun. Sa si nan tan sitiyasyon nòmal. Men nan sitiyasyon kote jan m di w la, aktivite de mas, pil moun, oubyen moun nan se yon pwofesè lekòl li ye, yon pastè legliz, gen yon pil pèp devan l, l ap pale devan yo, l ap voye boulèt, gen goutlèt, oubyen estènen sou yo, pa respekte prensip yo. Lè sa, monchè, yon sèl moun ka kontamine nenpòt 200 a 300, 500 moun. Dayè, yo te bay yon egzanp nan yon restoran an Almay. Yon moun antre nan restoran an, enben yon sèl moun nan kontamine nenpòt 38 moun. Ok, doktè, e m panse. Mwayen pou kapab kontrekare sa. Men, pa gen lòt mwayen ankò. Aprè sa, pou sentòm yo, Luigi te di yo deja. Donk, se, gen sentòm ki lejè, moun ap menm pa senp. Paske sa pou moun yo sonje, kowonaviris, li ba yon grip tankou senp nenpòt ti grip yo, wi. Pa vle m di pifò moun ap gen yon ti grip lejè, yon bagay konsa, yon ti tous ki pa grav. Se pa kote, kòm nan kontèks la, depi nan yon ti tous, yon ti rim, y ap pral chèche konnen, e y ap pral envestige. Gen yon bagay yo rele lyen epidemyolojik. Sa vle di, moun nan gen tous, li gen rim, gòj li ap fè l mal, enben kounye a la, m pral mande moun nan, o, èske w te vwayaje dènye tan sa yo? Ki kote w t ale? O, èske w te an kontak avèk yon moun ki soti Etazini oubyen Kanada oubyen an Frans? Se tout kesyon sa yo pral poze. Èske w te an kontak avèk youn nan moun sa yo? Èske w te nan yon zòn kote te gen yon moun ki te malad, ki te gen kowonaviris? Ok. Se an fonksyon de tout kesyon m ap poze pou m kapab abouti a yon dyagnostik, a yon enpresyon klinik, yon sispisyon pou moun nan. Ok. M panse Mackendy jwenn repons lan. N ap pase a yon lòt kesyon. E Albert Lefioux ki poze kesyon an. Konbyen tan viris la kapab fè sou yon moun avan moun sa a geri? E pèsonèlman, mwen pa konnen, doktè a petèt ap dakò ansanm avèk mwen. Mwen pa panse ke gen yon nonb de tan de manyè defini, jan ke doktè Belimer te di l la, se yon nouvo viris. Donk, m pa panse gen yon nonb de tan de manyè defini sou kesyon konbyen tan viris la kapab fè sou yon moun ki geri. Mwen panse ke li pral gen rapò a sistèm iminitè ou, a ki pwen ke kò ou deside, kò ou gentan pwodui antikò ki pral konbat viris la, e apati de la geri ou de viris la. Sa ka rive, si m pa twonpe m, ke li fèt nan 3 jou, sa ka rive ke li fèt nan yon semèn, sa ka rive li fèt nan 2 semèn, sa ka rive li fèt nan yon mwa. Doktè? Wi, bon, ou sanse ase prèske, ou fini prèske byen reponn. Se ke gen, an mwayèn, gen yon etid ki te montre ke sa se premye etid ki te fèt, ki soti zòn 12 mas, paske kesyon sa moun nan poze a la, 3 mas, m pa t ap gen repons lan pou li. Men apati de 12 mas, gen yon etid ki te fèt ki montre ke an mwayèn, viris la, li prezan, yo te wè an mwayèn, li prezan jiska apre an mwayèn 15 jou. Men, gen moun jiska 37 jou apre li te gen sentòm yo, viris lan prezan lakay yo. Ok. Men èske, kesyon, pandan ke Sa vle di, an mwayèn, gen moun apre 10 jou, ki devlope antikò depi viris lan. Yo te remake ke majorite moun apre 10 jou, yo devlope antikò depi viris lan. Sa di viris lan ka pa nan sèvo nan apre 15 jou, an mwayèn. Men, gen moun tou ka detwi viris la apre 5 jou, de gen sentòm yo. Men gen moun tou jiska 37 jou apre ki ka gen viris la. Men, kesyon doktè, rapidman, rapidman, èske kèlkeswa yon moun ki gen, kèlkeswa yon moun ki gen viris la e ki devlope antikò pandan 5 jou, oubyen yon moun ki gen viris la ki devlope antikò sou yon peryòd de 37 a 40 jou, kèlkeswa kantite tan ke, pandan peryòd ke antikò yo poko fin konbat viris la nan kò moun nan, èske moun sa kapab toujou kontamine lòt moun, sa vle di ke sou yon peryòd de 37 jou a, pa egzanp, èske pandan peryòd 37 jou a, moun sa, si pa egzanp li asenptomatik, èske li kapab kontamine lòt moun? Ah wi, depi moun nan gen viris la nan san l, nan sekresyon l yo, li toujou ka kontamine lòt moun. Toujou. Ok, petèt ke pwobabilite a li diminye, men depi moun nan gen viris la nan san l, li toujou ka kontamine lòt moun. Ok. E mwen gen yon lòt kesyon, m panse nou reponn kesyon Albert la. Websder Régis te mande nou, apre konbyen tan yon moun ka gen, ki te gen viris la, ki devlope antikò e ki geri, apre konbyen tan l kapab regenyen viris la ankò? M sonje doktè Belimer te pale de sa pandan n t ap fè prezantasyon an, men rapidman doktè, just pou n ka reponn kesyon moun sa, konbyen tan yon moun ki te gen viris la deja kapab pran pou l retounen genyen viris la ankò? Wi, donk, jan mwen te di l la tou, pou viris sa, pou sa, gen poko gen repons definitiv, ok? Gen yon atik, pa egzanp, ke mwen li, ki pibliye nan The Lancet, ki se youn nan pi gran revi syantifik, ki montre efektivman, pa rapò a lòt kowonaviris yo, moun nan ta sipoze ka gen yon iminite pou 10 an, pou li. Men nou poko ka, poko gen repons pou li twòp. Men menm sou baz de tout sa ki egziste deja, Pa egzanp, pa m di nou kowonaviris, pa egzanp, li egziste, gen plis de 30 kowonaviris ki enfekte moun, ki egziste deja. Yo montre, pa egzanp, an Chin, swa an Chin, anpil moun te gen antikò kont lòt kowonaviris yo. E, jan mwen di la, m ap ban nou twa repons. Premye bagay la, m ap di nou, poko gen yon repons fiks sou li pou di pandan konbyen tan. Ok. Èske se 1 an, 2 an, 3 an, pa genyen. Dezyèm nan, gen yon gwoup chèchè ki di, bon, de tout fason, si moun nan te gen li devlope antikò pou li, li ta sipoze ka pwoteje yon 5 a 10 an. Ok. Twazyèm bagay, twazyèm evantyalite m ka di moun ki genyen, se ke, bon, ou devlope antikò pou li, ou ta sipoze ka, pandan menm peryòd viris la, ou ta sipoze pwoteje pandan peryòd la. Pa bliye viris yo, ban m di sa tou, m pa di sa. Viris yo, youn nan kapasite yo gen, yo kapab chanje. Doktè? Rapid materyèl jenetik. Ka gen kèk mitasyon ki fèt. Si w te devlope antikò pou, pa egzanp, yo te di gen de tip, gen yon tip L, gen yon tip, m pa bliye lòt tip la. Men yo di lòt tip L la li menm, yo gen de souch ladan yo. Gen youn ki te plis prezan nan premye vag epidemi an. Men, aprè, jiska mentnan poko gen mitasyon non, ki tout bon ke yo jwenn sou kowonaviris lan. Men, li pwobab ke viris lan ka gen mitasyon. E si viris lan gen mitasyon, menm si se nouvo kowonaviris la, men li vin devlope mitasyon, gen lòt chanjman, menm si te gen antikò pou li, antikò sa yo ka pa ka rekonèt li. Donk, se anbigwite sa, se difikilte sa ki genyen sou kantite tan an. Ou wè m ban nou twa eleman de repons. Tou le twa posib. Donk, poko gen repons egzak sou li. Men, pwendvi pa m mwen menm, m ta di, pa rapò a konesans, eksperyans ke m gen nan sa, li ta sipoze ka pwoteje moun nan pandan 1 a 2 zan. Si m pa vle al nan 10 zan, gwoup chèchè yo bay la. Ok. E mwen panse ke gen moun ki reenfekte. Men yo di moun ki reenfekte, yo panse ke se swa yo te mal fè prelèvman an, oubyen moun yo se te fo negatif yo te ye, yo pa t vrè negatif. Donk gen anpil deba sou sa. Ok. E mwen panse ke Robesder satisfè de kesyon an, e n ap kontinye ansanm avèk kesyon yo. E fwa sa nou gen Lens Bayas, bonswa, mèsi doktè pou entèvansyon ou. Ki mezi ki pou pran lakay nou, kòm sitwayen mwen panse, ki kalite mask pou nou mete oswa ak ki materyèl pou nou fè yo? Bon, ou ka reprann kesyon pou mwen, silvouplè? Ok. Bonswa, doktè, mèsi pou entèvansyon ou. Ki mezi ki pou pran lakay nou? Ki kalite mask pou nou mete oswa ak ki materyèl pou nou fè mask sa yo? Bon, pa rapò a mask la, mwen ka di, yo di, gen plizyè tip de mask. Mask ki plis, ki pi bon an, de gwoup mask ki pi bon, se yon mask ki rele N95, se li menm ki pwoteje moun nan apeprè a 95 pousan kont viris la. Apre sa, gen mask, sa yo rele mask chirijikal yo. Apre sa, bon, pakèt mask, moun ap fè piblisite pou yo ap di moun ka fè mask avèk twal, mask avèk yon pakèt bagay. Mask sa yo, trè onètman, yo ka pwoteje w kont pousyè, kont bagay, men m pa kwè yo pwoteje moun kont kowonaviris la. Bon, pandan ke nou ap pale de sa, doktè, rapidman, genyen de mesaj ke nou menm ke nou jwenn ki pale de mask ke yon moun ou kapab itilize plizyè fwa. Ke w itilize yon premye fwa, ke ou lave, epi ke w kapab reyitilize a dire endetèmine. Se pa de mask de N95, se pa de mask chirijikal, se pa FFP1 mask yo ye tou. Èske tip de mask sa yo, èske se de tip de mask ki kapab pwoteje yon moun, non pa kont pousyè, nou pa pale de pousyè, nou pa pale de van, nou pa pale de petèt lafimen, men n ap pale de yon viris ki transmèt apati de goutlèt. Èske yon mask konsa kapab pwoteje yon moun vrèman, depandamman vrèman de tisi ke yo itilize pou yo fè l la, èske l kapab pwoteje yon moun vrèman, yon mask yon moun pral genyen e ke l pral lave a ment repriz, èske l kapab pwoteje de yon viris kòm tankou kowonaviris la? Syantifikman palan, m pa kwè gen mask ke w pral di m ki reyitilizab. M poko wè yo pale de sa mwen menm. Sa vle di yon mask ou te itilize deja, ou lave, ou reyitilize, m poko konnen sa nan medsin nan. Ok. E kòm gen kèk lòt doktè k ap swiv nou, yo ka di kèk bagay tou si yo vle kòm tèks. Men, mask ke moun ka reyitilize, ka lave, nan sa ke mwen aprann nan medsin, nan sante piblik, nan sante an jeneral, nou pa wè kote yo pale vrèman de sa. Ok. E mwen gen yon kesyon de Abdiel Volmar, ki di konsa ke, how is the new coronavirus is different from other virus like flu? Ki jan kowonaviris la jodi a, COVID-19 la, diferan de lòt viris ki bay grip, ki bay rim, ki bay flu, et cetera? Ok, kòman kowonaviris la diferan de lòt yo? E diferans lan se paske li menm, bon, m te enpe di sa talè a, m di gen plizyè kowonaviris ki egziste deja, tou kòm gen influenza virus ki bay grip chak peryòd e fen dane yo, an ivè. Pou tou gen moun ki grip, se bay sa yo, nan peyi fi frèt yo sitou, e menm gen vaksen pou yo Etazini. E, men sa k diferansye kowonaviris la avèk sa, se paske kowonaviris la li menm, gen yon pousantaj moun ki ka devlope fòm sevè yo. Ok. Gen plis pousantaj moun ki ka devlope fòm sevè yo, ki ka devlope moun nan pa ka respire byen, e ke nan yon pakèt tan, si yo pa bay moun nan aparèy, l ap mouri. Sa se youn. Dezyèm bagay tou, kowonaviris la li menm, li pi kontajye ke lòt viris ki konn bay grip yo. Pa egzanp, lòt viris yo tankou ki bay grip la, pou moun nan ka transmèt li, pou moun nan ta ka kontamine lòt moun, fòk li prezante sentòm. Pafwa, fòk moun nan gripe kanmenm, li gen rim, e lè l touse, l bay lòt moun, li bay konsa. Men kowonaviris, nouvo kowonaviris la li menm, yo di moun ki pa gen okenn sentòm ka transmèt li. Sa se youn nan diferans kapital ant nouvo kowonaviris e lòt viris ki bay grip yo. Donk, nou bay fòm sevè yo, fòm sevè la, ki rapid, ki ba w evolisyon rapid, epi tou, e moun nan pa gen sentòm, li ka transmèt li, epi twazyèm bagay la m ta bliye di l, se ke sa nou rele endis de kontajyozite a, sa vle di yon moun ki gen mikwòb, ki enfekte, konbyen moun li ka kontamine, Nan ka kowonaviris la, li pi plis ke grip H1N1, ke lòt viris ki bay grip yo. Ok, good. Mwen panse ke Abdiel jwenn repons a kesyon lan. Mwen gen Enock Duval, mwen panse n ap ka reponn kesyon sa rapidman, doktè. Enock Duval mande nou, e si m ta mete mask mwen an nan solèy? Mask nan solèy, m pa kwè sa. Pa bliye, m sot di talè a, wi. Viris la, li rezistan a tanperati jiska nenpòt 70 degre. Donk, solèy la, pa egzanp, Ayiti, pi fòt tanperati ke nou gen an Ayiti, m pa kwè konn depase 36 degre. M pa konn si m twonpe m. Non, ou pa twonpe w. Kòm m pa jewograf, m pa bagay, men m pa kwè tanperati Ayiti konn depase 36 oubyen 37 degre. Ò, viris la nan nenpòt 56, 67, 70 degre, yo montre li rezistan, li vyab pandan peryòd sa yo, li rezistan. Donk, solèy, m pa kwè nan sa. Ok, donk mask nan solèy la, non. E Marc Henri Pierre mande nou, doktè, kisa ki fè viris la rete aktif sou diferan sifas, poutan li pa vyab nan dlo? Nan dlo, e m pa gen repons kesyon sa malerezman, paske pa egzanp, gon seri de bagay nan lasyans ke e pa tout bagay ke bon nou gen eksplikasyon sou li, nou ka jis remake, konstate ke viris la, li pa egziste nan dlo. Men, ki eksplikasyon sou sa, m pa gen eksplikasyon sou li vrèman. E, bon, dans les limites de konesans ke m gen kounye a, m pa gen repons a kesyon sa. Ok. E Abdiel retounen avèk yon lòt kesyon pou nou, doktè, ke m twouve ki ekstrèmeman enteresan. E viris la, lè l antre sou nou, viris la pa yon maladi an swa. E si m twonpe m, doktè, ou kapab korije m. Pou mwen menm, viris la pa yon maladi an swa, men viris la lakoz de maladi lakay nou, tankou rim, tèt fè mal, li ba w pneumonie, depandamman de si w te gen maladi deja, oubyen li atake w yon fason ki ekstrèmeman grav, si m te ka di l konsa. Mentnan, viris la, se sistèm iminitè nou ke li atake. E Abdiel mande nou, doktè, kisa ke nou kapab ba li kòm rekòmandasyon pou ranfòse sistèm iminitè ou de manyè aske si w ta gen viris la, petèt ke enpak ke l te ka genyen sou ou a, se pa enpak sa ke l genyen. Ok, trè, trè bòn kesyon. E, tou kòm an jeneral pou grip, se ke youn nan bagay ke yo toujou remake, grip pran moun an jeneral lè sistèm iminitè w ti jan fèb. Donk, dezyèm bagay, grip pran moun tou lè moun nan ti jan manke repoze. Aprè, jeneralman, se lè ou fè twòp travay, ou fatige twòp, ou pa pran repo twòp, epi sistèm ou ti jan febli, e lè sa grip la ap tou mete men sou ou. Epi tou, grip, tou kòm kowonaviris la, grip an jeneral, ap atake sistèm iminitè moun ki fèb. Donk, sa m ka bay kòm konsèy pou moun, en premye bagay la, se vrèman repo, ke moun yo repoze yo anpil, e pran tan pou dòmi lè yo dwe dòmi. Dezyèm bagay, vitamin C se youn nan bagay ki ranfòse sistèm iminitè moun, sitou nan kad grip. Donk, nou konseye moun yo pran vitamin C. Si yo ka achte konprime, yo achte konprime, oubyen yo ka bwè ji ki gen vitamin C. Ji ki gen vitamin C, se ji de fwi. Pa egzanp, ji seriz, ji sitwon, ji zoranj, e nenpòt ji pòm yo tou, e tout ji de fwi an jeneral, yo genyen vitamin C, epi bagay ki ranfòse sistèm iminitè moun tou, anplis de vitamin C yo, legiminoz an jeneral ranfòse sistèm iminitè moun. Epi nou konseye moun nan tou gon repa ki plizoumwen ekilibre. Bon, menm si m konnen an Ayiti se konplike pou n pale de repa ekilibre. Men repo a, bwè ji sitwon, ji zoranj, bagay ki gen vitamin C. Si w ka achte vitamin C, achte vitamin C k ap ede w ranfòse w. Dayè, lè w gen grip, lè w pran vitamin C, li ede w rekipere pi vit. E se sa, donk, an gwo, se sa m ka di. Epi pou moun nan detann li anpil tou. Donk, paske estrès se youn nan bagay tou ki yo remake tou ki enpe afebli sistèm iminitè moun. Ok. E mwen gen yon kesyon de Enock. Mwen gen yon kesyon de Enock, doktè. E mèsi doktè Belime avèk kowòdonatè yo. Mwen ta renmen konnen èske lopital an Ayiti yo gen yon baz de done pou idantifye moun ki pi vilnerab yo. E mwen konnen ke an 2017. M pa konprann kesyon non. Ou ka reprann kesyon an mwen silvouplè, Luigi? Li ta renmen konnen èske lopital an Ayiti yo gen yon baz de done pou idantifye moun ki pi vilnerab yo. Mwen konnen ke an 2017, doktè, te gen, wi, mwen konnen ke an 2017 te gen pratikman 2 milyon moun ki t ap viv ansanm avèk maladi ki gen rapò ak pneumonie oubyen pwoblèm pou yo respire isi an Ayiti. Men, èske, se, kesyon an pètinan, e èske, keseswa gouvèneman, keseswa lopital yo, èske Jounen jodi a, nou gen yon baz de done vre, kote tout moun ka gen aksè a li menm pou di konsa, ok, ban m al gade pou m wè konbyen moun vrèman nan peyi a ki genyen prekondisyon ki danjere an se ki a trè a maladi kovid 19 la. Ok, m ka di wi e non. Bon, an grann pati wi, paske gen sa nou rele ankèt mòtalite, mòbidite, ok, sa yo rele EMMUS. Ankèt mòtalite, mòbidite, itilizasyon sèvis sante yo ann Ayiti, yo fè ankèt sa yo chak 5 an, chak 5 an, chak 4, 5, chak 4 an oubyen chak 5 an. Ladan l gen enfòmasyon yo konn yo kolekte. Donk, ladan l gen enfòmasyon yo jwenn, pa egzanp, yo ka jwenn ki kantite moun, pousantaj moun ki dyabetik ann Ayiti. Yo ka jwenn ki pousantaj moun ki soufri pwoblèm tansyon ann Ayiti, kòm faktè de risk. Ladan l, yo ka jwenn tou, yo konn fè tès, enpe tès VIH yo tou ladan l, lè yo fè ankèt sa. Men pa egzanp, pou gwoup VIH e tibèkiloz, wi, ministè sante piblik genyen l, paske nou konnen ki kantite moun ann Ayiti ki enfekte, ki enfekte pa VIH. E petèt pandan n ap pale de sa, youn nan bagay ki enpòtan ke m ta anvi di, se moun ki VIH, ki gen VIH sida yo, moun sa yo, yo se gwoup moun ki a risk pou fè fòm grav yo, men se si moun nan pa sou medikaman. Si moun nan VIH pozitif, l ap pran medikaman pou kont viris ki bay VIH sida a, moun sa si l toujou pran medikaman l alè, regilyèman, moun sa vin ap viv tankou yon moun ki nòmal. Li pa menm konsidere kòm yon moun ankò ki ka fè fòm grav yo. Se youn nan bagay ki enpòtan ke m vle di. Moun ki, pou nou konnen tou, moun ki VIH pozitif yo, si y ap pran medikaman, e yo pran medikaman yo nòmalman, regilyèman, moun sa yo, gon sa nou rele, gon lè k rive, kantite viris VIH ki nan san yo a, yo p ap menm ka wè l menm. E piske yo p ap menm ka wè l, sa vle di yo p ap menm ka transmèt maladi a. Donk moun sa vin yon moun ki devni yon moun ki nòmal tankou tout moun, e moun sa, li pa menm konsidere kòm moun ki a risk pou fòm grav yo ankò. Sa se yon eleman enpòtan ke m pa bliye di ke m te vle di. Donk, Ministè Sante Piblik gen baz de done moun ki VIH yo, li gen baz de done moun tou ki sou medikaman yo. Malerezman, pou moun ki VIH pozitif yo, anpil ladan yo, lè yo kòmanse trètman an, yo pa fini l. Oubyen yo kòmanse l, yo kite l, yo pran l, yo rabache ladan l. Donk, ankò yon fwa, se m pwofite de moman sa ankò pou n di moun yo, moun ki ta HIV pozitif yo, se moman ajamè pou yo kapab kenbe yo sou medikaman ke pwogram doktè yo preskri yo pou pran tout medikaman yo regilyèman, lè sa sistèm iminitè yo a vin, yo p ap vin vilnerab pou fòm ki pi grav la ankò. Tibèkiloz se menm bagay la tou. Ou sou medikaman pou tibèkiloz, pran medikaman regilyèman pou w kapab pa vin nan gwoup moun ki vilnerab pou fè fòm grav yo. Ok. E n ap kontinye ansanm avèk kesyon yo, doktè, e rapidman, nou genyen, ok, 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 Jeff Flores Forestal ki di nou bonswa, felisite nou pou inisyativ sa. Mèsi anpil, Jeff. Kesyon pa m nan, se ki vitamin C m ka plis konsome ki ka ede m konbat viris la? Epi li ta renmen doktè a ba l avi pa l sou remèd medsen fèy yo pataje sou kowonaviris la. Ok. Bon, pou vitamin C, m pa vrèman gen yon non fiks. Depi se medikaman vitamin C ke yo preskri, ki vitamin C, verifye sèlman ke w pa achte fake, move medikaman. Achte l yon bon famasi, pa achte sa w vann nan lari. Kòm an jeneral, m pa konseye moun achte medikaman nan lari. Achte l yon famasi ki nòmal, gen plizyè, gen nenpòt 2, an Ayiti gen 2 endistri famasetik ki fè vitamin C. Bon, gen youn ki rele Cevit ki an siwo, gen youn ki fè yon lòt ankò ki an vitamin C ke Faval fè e laboratwa KT fè. Gen lòt tou ki enpòte, gen vitamin C ou ka pran ki kote ou mete l, ou mete l nan yon dlo ou vide, ou vide epi li fè kim, li fè kim ou bwè l. Donk gen plizyè tip. Donk m pa gen youn espesyal ke m ka rekòmande moun. Sèlman vitamin C epi pa egzanp, an Ayiti, se ji yo. Epi dezyèm kesyon ke l poze a, se pou medikaman medsin natirèl yo. Vrèman, m pa ka di twòp bagay sou medsin natirèl yo, paske pwoblèm gen, pa gen dòz, pa gen etid ki fèt sou yo. Epi tou, yo pa la pou prevansyon. M ap sa, sèl sa m ka di, m pa konnen. Se vre si w gen viris, ou ka anvi pran te jenjanm, ou pran te akasya, m tande moun yo ap di a, oubyen ou pran te lay, li ka soulaje w pou grip la. Men, bagay natirèl sa yo, ou pa ka itilize yo kòm mwayen prevansyon. Pa gen medikaman, m ap di sa, pandan w nan poze kesyon an. Pa gen okenn medikaman Pa gen okenn remèd fèy ke w ka pran ki pou anpeche w gen kowona. Lè w gen kowonaviris, ou malad, viris lan fè dega anndan w. Lè nou fè nou ba w medikaman pou gerizon, nou jis ba w medikaman pou kapab kontrekare dega ke viris la fè anndan w yo. Men medikaman nou ba w la pa touye viris la. Sa enpòtan m di w nan kad viris kowona, nouvo kowonaviris la. Lè yo di moun nan fò l pran trètman an, se pa yon medikaman yo pral bay moun nan ki pral touye viris lan. Non, yo pral bay moun nan medikaman ki pou kapab regle, rezoud pwoblèm dega ke viris lan koze anndan w lan. Pa egzanp, viris la rantre anndan w, li pwovoke yon pakèt reyaksyon, yon pakèt sibstans, yon pakèt pwodui, yon pakèt pwodui sekrete, libere nan kò w. E pwodui sa yo, y al aji sou poumon w, manje poumon w, se sa k fè moun nan pa ka respire a. E piske moun nan pa ka respire, sa m dwe fè pou li kòm doktè? Ebyen, m sipoze bay moun nan, mete m nan sou oksijèn. M sipoze mete l nan son respiratè atifisyèl ki ka ede l respire pandan, ann atandan ke kò l gentan reprann pou l kapab rezoud pwoblèm dega ke viris la te fè a. Donk, se sa m ka di pa rapò a sa. Donk, remèd yo, y ap pale a, silvouplè, se pa remèd pou prevansyon. Pa gen okenn, aktyèlman la, pa gen okenn remèd ke w ka pran pou anpeche w pran kowonaviris. Sèl mwayen ki egziste pou w pa pran kowonaviris, se sa n sot di yo la. Lave men w detanzantan. Ok. Bay moun distans yo. Evite touche moun, bay sa, se sa kòm prevansyon. Ok. Nou gen yon kesyon de Casteline, doktè. E li di nou konsa ke social distance, an fèt, distans sosyal, padon, se youn nan bagay ki difisil pou yon moun ki ap travay nan sektè enfòmèl la an Ayiti. Sa vle di pou yon ti machann ki al vann nan mache, pou petèt yon moun ki ap travay nan endistri tekstil an Ayiti, pou diferan sfè isi an Ayiti, pou yon moun k ap fè moto taksi, pou yon moun k ap kondwi kamyonèt, pou yon moun k ap kondwi bis, pou yon moun k ap kondwi bourèt, pou yon moun k ap vann nan lari, eksetera. Distans sosyal la on ti jan difisil pou yon moun sa yo, pou yon chany, n ap pran egzanp la, pou li ajoute pou l di konsa ke pou de moun ki itilize mwayen transpò piblik pou yo deplase, pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè, e èske ou panse ke ranfòse distans sosyal la, li reyèl pa rapò a sitiyasyon nou isi an Ayiti? Bon, bon, gen youn nan bagay pa rapò a sa, doktè, sou sa, efektivman, nan kad Ayiti, donk, distans sosyal, distans Alo, doktè, alo? Wi, alo, ou pa tande m? Wi, kounye a m tande w. Wi, distans sosyal, ann di distans fizik pito, kòm gen sosyològ yo avèk sikològ yo pa renmen tèm distans sosyal la, ou distans fizik la. Bon, pou moun nan mache, mwen menm, la m ta vrèman mande meri pou yo ta fè travay yo. Sa vle di vrèman pou moun yo pandan y ap vann nan mache a pou gon distans. Paske tout kote konsa yo fè l, olye mache nan, si mache nan ta vin vann chak jou, ann di bon nou ka fè, n ap fè l pa, n ap fè moun yo vin vann pa relè. Gen tèl jou tèl machin ap vini, gen tèl jou lòt machin p ap vini. Pou n ka evite, pou n ka bay distans ant machin yo pandan yo nan mache a. Sa se youn nan bagay ke m te ka pwopoze. Dezyèm bagay, machann nan ankò pandan kliyan an ap negosye avè l la, li kapab bay kliyan an 2 pa de distans la, 1 mèt 50 sa nou di, 1 mèt 50 oubyen 2 mèt distans la. Ou ka diskite a pasyan an, a kliyan an, ou ba l distans la, epi lè l ap peye, bon, se vre fò w manyen kòb la kanmenm. Donk, ou pran kòb la, ou bay moun nan bagay la. Men sof ke machin nan petèt ta sipoze gen, nan machin yo ta sipoze gen plizyè pwen lavaj dè men, pou ke moun yo jwenn dlo pou lave men detanzantan. La ankò, lameri gen bagay ke l ta dwe fè nan sa pou mete pwen de lavaj nan zòn nan, oubyen tou ke machann yo gen asosyasyon. Asosyasyon machann yo achte kèk bokit dlo, mete dlo la pou moun ka lave men detanzantan. Mwen, youn nan bagay ke m wè ki trè bon, pa egzanp, mwen gen kèk, mwen yon kote, m wè Lions Club, gen kèk kote yo mete yon pakèt pwen lavaj dè men yo fè avèk gwo dwoum, yo mete kote pou moun lave men yo. Petèt kèk sektè nan sosyete sivil la, nan sektè prive a tou, nan sipò ka vle bay popilasyon a Leta, yo kapab tou mete kèk bokit dlo. Se sa m ka di w, mache sa pou chan ki difisil la. Menm chen an tou, chen an, menm si w ap netwaye sou de moun nan, ou mande moun nan fè yon ti distans pou l ap netwaye soulye l la, paske se pye l l ap mete. Bon, li pran ti distans avè w, li mete pye l, oubyen ou fè l retire soulye a, ou lave l pou kont li, ou pa lave, eskize m, ou netwaye l a distans, aprè sa w bay li. Bon, ou pa al touche men pou pran kòb la, men toujou ankò lave men w detanzantan. Machann nan chenn, lè w rive lakay ou, fè kwakseswa, avan w salye lòt moun, lave men w. Epi tou ba moun, men se enpe sa m ka di. Bon, avèk la, si ta gen mwayen, si ta bay tout moun mask, men mask la ankò, si w vle pa mask mwen ka fèt avèk twal, moun di mask moun ka lave. Se mask avèk twal, moun tande ap pale yo, m tande moun ap pale anpil de yo, mask anpil moun mete tou, mask sa yo pa pwoteje moun kont kowonaviris. M t ap gade la, se 10 oubyen 0% pwoteksyon ke l bay. Ok. E èske nou gen yon dènye kesyon? Mwen panse ke wi, si m pa twonpe m. Èske l posib pou yon moun ki te an kontak ak yon moun ki enfekte pa kontamine? Donk, si m te an kontak avèk ou menm doktè, oubyen mwen te kontak avèk yon lòt moun ki enfekte, èske gen chans pou m pa kontamine? Èske yon moun kapab kontamine nan relasyon seksyèl? Ok. Kounye a la, m byen kontan kesyon sa, e sa k fè gon ti ribrik ke m toujou fè, m toujou di sou kowonaviris, sa nou rele fake news yo. E la, m pral bay yon pakèt lis fake news ke n ap goumen anpil kont yo. E premye bagay la, donk, sa ka rive ke si yon moun kontamine m bò kote l, si m te respekte distans lan, 2 pa distans oubyen 1.5, 1 mèt, 1.5 mèt oubyen 2 mèt distans lan avèk moun nan, m pa ka pran l. Paske menm si yo di viris lan prezan nan lè a, men gon distans m jwenn li an. Donk, m pa ka, goutlèt yo p ap rive sou mwen. Ok. Si m te rete a distans. Sa se premye aspè. Dezyèm kesyon moun nan te poze a, se pa rapò a rapò seksyèl. Jiska mentnan pa gen etid ki montre ke moun ka pran kowonaviris pa rapò seksyèl. Se vre ke yo di li prezan nan viris lan, a yon sèten moman li prezan nan san, yo di li prezan nan san, li prezan nan irin, li prezan nan matyè fekal, men yo poko eksplore èske moun ka pran viris lan nan pipi moun, nan twalèt, nan matyè fekal moun, oubyen nan san, vrèman. M di w viris lan li prezan wi nan san. Aprè yon sèten tan lè moun nan gen sentòm yo. E menm lè moun nan fin deklare, menm lè moun nan fin egzeyate, gen moun yo konn wè sèl, viris lan prezan nan sèl, nan twalèt pandan nenpòt 10 jou aprè moun nan fin egzeyate lopital la. Men yo poko gen etid ki eksplore, ki montre ke moun ka pran nan vwa sa yo. Ok. Si pa gen lòt kesyon toujou, anvan m di sa, gen lòt bagay m ka di pou m tèmine, pou m konplete kèk bagay, si pa gen lòt kesyon. Wi, mwen panse ke gon dènye kesyon, m panse ke se dènye kesyon ke nou ap pran tou, doktè. E gen Abdiel ki retounen, ki di nou konsa ke pa rapò a diferans ke ou fè ant viris nòmal yo konn abitye bay flou chak fen dane, eksetera, avèk viris sa a ki la kounye a. Bon, kamarad la ale, n ap atann ke Luigi retounen, men sa m te vle di kòm. Wi, dezole, doktè. Ou retounen? Ok, good. Wi, donk wi, si w pèmèt mwen, kesyon ke Abdias te mande a, li te di nou konsa ke, ekoute, si, èske sa rive ke lefè ke nou fè diferans pou nou montre ke ant viris ki konn abitye la de manyè nòmal, yo ki bay rim, eksetera, yo ansanm avèk sa ki la kounye a, ki se kovid 19 la, èske li plozib pou nou pale de yon viris ke lèzòm fabrike? Gen, an atandan, poko gen evidans syantifik sou sa. Gen anpil rimè k ap kouri, moun ap di, wi, se yon viris ki fabrike nan laboratwa kòm zam byolojik, pou kontrekare, pou goumen, pou gwoup yo goumen antre youn avèk lòt. Poko gen prèv sou sa. Fòk mwen di, an jeneral, depi gen yon epidemi ki deklare, toujou gen anpil pawòl ki fèt. Gen moun ki akize, gen moun ki di se malediksyon Bondye, gen moun ki di se zam yon pisans itilize kont lòt peyi. Nan ka nouvo kowonaviris la, poko gen sifizaman prèv pou n ka di se yon viris ki fabrike. M pa di pwobabilite an pa la non, li pa posib non, paske nan laboratwa, yo manipile anpil mikwòb. Men, jiska mentnan, pa gen evidans syantifik sou sa pou di nouvo kowonaviris sa ki la a, se laboratwa ki pwodui l, ki lage l kòm zam byolojik pou fè destriksyon masiv pou touye moun. Gen anpil bagay k ap di, tout sa yo se rimè yo ye. M wè anpil machin k ap fè pwopagann sa, ki montre gen yon pwofesè ki t ap travay inivèsite Harvard avèk Chin, e li menm ki devlope viris la, yo arete l, e poutan manti. Si yo ta arete yon moun konsa, sou CNN, sou New York Times, sou tout gwo nouvèl yo. Bon, dènye bagay mwen soti la ankò, moun montre ke, a wi, kowonaviris la yo rive jwenn, se bon gwoup avoka ameriken ki monte la, ki monte yon kabinè, se Lachin ki lage bagay la, yo pral some Lachin pou Lachin bay nenpòt 300 oubyen 500 milya dola, men tout sa ankò, se moun k ap fè montaj, ok, k ap fè sa yo rele yon machin de fake news. Men jiska mentnan, poko gen evidans sou sa. M pa di l pa posib, men poko gen evidans syantifik pou sa. Ok. M panse se te dènye kesyon ke nou te pran, doktè, si m pa twonpe m. Wi, se te dènye kesyon ke nou te pran. E yon dènye bagay ke w ap ajoute avan ke nou fè yon rale vini vrèman, doktè, epi pou nou kapab fini webinè jounen jodi a. Ok, donk petèt, donk sa m t ap di, se pa rapò avèk fake news yo, ok, ke moun yo bay anpil, e ke nou vle evite. Petèt avèk yon bagay ke m te vle ajoute, ke nan kad prevansyon pou kontwole yon epidemi nan tout peyi, li toujou mande yon apwòch kote tout moun dwe patisipe. Se pa sèlman Leta, sosyete sivil la gen wòl pa l, sektè prive gen wòl pa l, asosyasyon gen wòl pa l, tou kòm Haiti Analytics, nou wè kòm wòl pa l li menm li deside pou enfòme moun. Chak moun dwe gen wòl pa yo. Donk, se yon apwòch miltisektoryèl, tout aktè, tout minis, tout aktè dwe patisipe, sikològ, pwofesè, direktè lekòl, anseyan, senp anseyan, enfimyè, tout moun, moun k ap travay nan domèn teknoloji de lenfòmasyon, tout moun dwe enplike nan lit kont pou kontwole, pou konbat kowonaviris la. Ok, men pa rapò a, nou deja di sa, evite moun kot, nan foul moun pa soti si w pa vrèman gen bezwen. Epi tou, youn nan bagay ki enpòtan, fò n lite kont stigmatizasyon sosyal. Si yon moun gen kowonaviris, sa pa vle di lavi l fini pou sa. Se yon moun pou n mete lwen, pou n mete akote. Mesye, lè nou t ap jere epidemi kolera, se te sa. Anpil moun mouri, se paske depi moun nan gen, depi moun sispèk moun gen maladi an, tout moun pè, tout moun kouri, kòmsi se yon zonbi li yo mete l akote. Yo pa akonpaye moun nan pou ede l al lopital. Stigmatizasyon sosyal la, fòk nou goumen kont li. Epi lite kont fos enfòmasyon. Sa mwen rele sa enfo, Òganizasyon Mondyal Lasante rele sa enfodemi. Sa vle di pandemi de fos enfòmasyon. Pandemi de fake news. E sa li pi grav ke epidemi kowona. Donk, fake news, epi fake news ke m ka di, gen anpil moun ki di, oh, bagay la ka transmèt pa rapò seksyèl. Sa, tout sa m pral di yo la, se fo enfòmasyon, fake news. Kowonaviris ka transmèt pa rapò seksyèl, fake news. Kowonaviris ka transmèt pa yon moustik, si yon moustik mòde yon moun gen kowonaviris, li ban mwen l, fake news. Nou ka fè prevansyon pou kowonaviris si nou pran medikaman tankou klorokin, si nou pran antibyotik, si nou pran remèd fèy yo, fake news, sa pa fè prevansyon kont kowonaviris. E kowonaviris se zam yo itilize pou detwi moun, sa yo fake news pou gen prèv sou yo. Anpil moun di, oh, mikwòb pa touye Ayisyen, mikwòb ki pou ta pou touye Ayisyen, fòk li ta long, gwosè yon bèf, nou menm bagay sa pa ka touye nou, fake news. Moun ki di solèy la ka touye, ka pwoteje nou kont kowonaviris, m sot di w la, viris la ka reziste jiska 45, 56, 60 degre Celsius. Fake news. Moun ki panse ki priyè pastè, ougan, m pa konnen, pè katolik, e medsen fèy yo ka ban nou medikaman pou fè nou pa gen bagay la, oubyen si nou malad yo ka ban nou bagay pou trete nou, sa se fake news. Nèg ki panse si yo bwè alkòl, oh wi, depi m bwè alkòl, alkòl la gen, alkòl la fò anpil, l ap touye viris la anndan m, manti, e pa vre. Alkòl, lè yo itilize solisyon, hand sanitizer yo di nou itilize pou lave men yo a ki gen alkòl la, se lè viris la deyò, lè viris la anndan w pa gen anyen alkòl la pral fè pou li. Tout sa fake news. Bon. Moun yo te panse nwa pa t ka gen bagay la, nou wè manti, nou wè Etazini la kounye a la pi fò moun k ap mouri yo, se an Lwizyàn, an Lwizyàn, 63 pousan nan moun ki mouri la Lwizyàn, se de moun ki, se de nwa ki te gen viris la. Nèg nwa pa ka genyen l, nou gen bagay ki pwoteje nou kont li, se fake news. Donk, vrèman, donk, tout fake news sa yo, donk, dènyèman te gen afè cheve, moun ap kouri cheve, si m pran medsin mestinyen oubyen kaktis, bagay sa yo pwoteje moun. Sa yo fake news yo ye, yo pa vrè enfòmasyon. Vrè enfòmasyon pou pa gen kowonaviris la, mezanmi, se lave men w, e rete lwen moun, pa soti si w pa gen ijans. Pou soti, lave men w avèk savon detanzantan. Epi dlo pou lave men w lan, ou pa bezwen, si dlo a gen klowòks, ou pa bezwen itilize savon. Se youn oubyen lòt. Swa dlo a tou gen klowòks ladan l, ou lave men w. An jeneral, se pou yon bokit dlo, ou ka mete yon bon kiyè klowòks. Ou pa bezwen mete twòp klowòks pou moun mete a tou. Epi koute konsèy otorite e ministè sante piblik yo ap bay la. Paske mwen sa te fè m mal, anpil moun ap di kowona pa egziste, se blòf, se gouvènman kreye l pou fè kòb paske yo tande yo pral bay milyon. Mezanmi, kowona li bèl e byen egziste, li la, ann fè atansyon pou n pa, paske m pè pou sa k ap vini an si nou pa pran anpil prekosyon. Ok, e doktè, alo? Wi, alo. Wi, sa se mezi m te vle di moun yo pou yo te konnen yo. Wi. E si pa gen lòt bagay, doktè Belimer, Emmanuel Belimer, ke nou ap raple nou ki se yon pwofesè nan Université d'État d'Haïti, li se yon pwofesè an epidemyoloji klinik epi an biyostatistik nan fakilte medsin Université d'État d'Haïti. Li gen yon metriz nan sante piblik, an sa ki a trè nan lit kont maladi twopikal, ke li te pran nan Enstiti Medsin Twopikal, e li gen yon metriz avanse an sante piblik nan Université Catholique de Louvain à Bruxelles. Au cours de karyè doktè la e nan sante piblik la, li travay antanke kowòdinatè medikal adjwen ansanm avèk MSF, ki se Médecins Sans Frontières. E depi, li te pwen fokal tou, pwen fokal medikal nan sa ki te gen rapò a jesyon kolera isi an Ayiti. Depi 2003, li ap ansenye epidemyoloji klinik nan Fakilte Medsin de l'Université d'État d'Haïti e li ap fòme, li patisipe nan fòmasyon pwochen jenerasyon medsen anndan peyi a. Doktè Belimer, moun tankou w yo jounen jodi a nan sa ki gen atrè a kowonaviris la, ke se swa nan pataje enfòmasyon, ke se swa nan sove lavi moun, ke se swa nan ede sove lavi moun, nou se de ewo. Nou remèsye w, mwen remèsye w nan non Haiti Analytique premyèman dèske w te patisipe ansanm avèk nou nan ti chita pale sa, nan webinè sa pou enfòme e edike popilasyon an. E mwen remèsye w tou nan non Haiti Analytics e nan non pa m pèsonèlman pou gwo travay ke nou kòmanse fè an sa ki a trè enfòme epi sove lavi moun tou nan sa ki a trè a kovid 19 la e sitou nan travay ki pral genyen pou fè, paske sa ke nou pral genyen an jounen jodi a, nou panse ke li pral pi grav demen e pou nou evite ke li pi grav, se preparasyon, se prevansyon ke nou ap mande moun yo, jan ke nou t ap di l talè a, pou yo kontinye fè. E ankò yon fwa, mèsi doktè, e se vrèman yon plezi pou nou te resevwa w. Nou panse ke ap gen evolisyon an sa ki a trè a viris la, e pandan ke evolisyon sa yo, n ap gen pou nou fè lòt ti chita pale ankò, e n ap gen pou nou resevwa bokou plis moun, n ap gen pou nou resevwa yon odyans ki bokou pli laj, yon lòt kote petèt, oubyen petèt apre sa fini, n ap gen pou nou resevwa yon odyans an prezansyèl pou nou kapab pale ansanm ak moun yo e fè yon rekapitilasyon de sitiyasyon an, ou petèt fè yon update pa rapò a kòman sa prale jounen jodi a nan mond lan. Doktè, si gen yon dènye bagay ke w ap ajoute? Yeah, ok, petèt m wè ke yo pa t poze kesyon sa, piske anpil fwa moun yo konn di moun, lè yon moun gen mikwòb la, aprè konbyen tan li ka gen sentom, m wè yo pa t poze kesyon sa, m di bon, m pa t di l paske m pa se kesyon an, men sa mwen te ka di moun yo an mwayèn, ant lè yon moun enfekte avèk lè moun nan prezante sentom, an mwayèn se 5 jou. Men, gen moun ki ka prezante sentom yon jou aprè l fin pran mikwòb la, gen moun tou jiska 14 jou aprè l fin pran mikwòb la. Sa vle di yon moun ka gen mikwòb la nan san l la, li sou 14 jou li poko gen okenn sentom. Gen moun k ap gen sentom aprè 10 jou, 5 jou, 1 jou. Men an mwayèn se 5 jou. Men gen moun tou sa aprè 14 jou. Se sa k fè yo konn mete moun an karantèn pandan nenpòt 14 jou a. E donk, mwen yo pa t poze kesyon sa, se pa rapò avèk sa. Donk, mwen te ka, jis pou m konkli, m te ka jis di moun yo, donk, kowonaviris, nouvo kowonaviris ki bay sa nou rele kovid 19 la, li reyèlman egziste nan peyi a. Ann pran tout mezi prekosyon yo. Si yon moun malad, pa stigmatize l. Pa di woy mon moun, epi nou lwen l. Ede l al lopital. Ou ka mete yon gan, ou ka mete yon mask pou akonpanye moun nan pou fè l al lopital. Epi tou, swiv tout konsèy otorite yo bay yo. Pa dramatize sitiyasyon an, men pa neglije l tou. E si nou pran tout mezi sa yo, se vre bagay la fè anpil dega. Pa bliye, anpil moun te di y ap tann se lè moun mouri pou panse gen kowona vre ann Ayiti. E poutan, pik desè yo, ou pral kòmanse wè yo, se 20 a 26 jou aprè yon moun fin ospitalize lopital. Donk, pa tann se pil moun nan ki pou mouri. Nou p ap gen mwayen, nou pa gen sifizamman mwayen pou nou ka pran an chaj tout moun yo ki pral devlope fòm sevè yo. Leta ap chèche mwayen. Pi bon mwayen pou nou gen kounye a la, se prekosyon. Fè prevansyon, evite pou n pa pran maladi a, se sa ki bon mwayen la, paske sinon, bagay la ka grav pou nou. Nou wè lòt gwo peyi yo pa ka jere l, se pa nou menm ki pral ka jere l. Donk, mezanmi, ann fè prekosyon. Mèsi bokou. Ok. E mèsi tout moun, a chak moun ki te poze kesyon, e Webster, e chak moun ki te vrèman poze nou kesyon jounen jodi a, sa te vrèman fè n plezi, Jeff. Sa te vrèman fè n plezi pou n te patisipe ansanm avèk nou nan webinar sa a. E nou panse ke nou ap gen lòt webinar ansanm avèk petèt lòt moun oubyen avèk Doktè Emmanuel, jan n ta di talè a, pou nou bay update e kontinye pale ansanm avèk nou de kowonaviris la pa rapò a enfòmasyon petèt ki pral genyen disponib nan yon semèn, nan 2 semèn, nan 3 semèn, nan yon mwa, nan 2 mwa oubyen demen si Dye ve. E se te yon plezi pou n te patisipe ansanm avèk nou. Nou te kontan gen chak grenn moun. M ap raple nou konsiy de sekirite e de prevansyon yo, se toujou lave men nou, e si nou ap manyen yon sifas, toujou asire nou ke nou netwaye l apre, e pa soti si nou pa bezwen, e si n ap soti mete mask, e kenbe yon distans sosyal de 1 mèt 50 oubyen de 2 mèt, donk 2 oubyen 3 pa an aryè, e toujou sonje pa ale kote ki gen foul moun, e pran tout prekosyon e prevansyon pou pwoteje ou menm, tèt nou, pou nou pwoteje fanmi nou, pou nou pwoteje moun ki nan antouraj nou, eksetera. Non pa mwen se François Luigi, mwen te gen ansanm avèk mwen Doktè Emmanuel Belimer. Se te yon plezi pou nou te resevwa nou. Webinè sa a te fèt avèk sipò sou demand e sou eliji e IT Analytics. E se te yon plezi, ankò yon fwa, m ap repete l, se te yon plezi pou nou te resevwa nou. Nou swete n pase yon bòn fen dapremidi. E mèsi anpil pou moun ki te pataje e patisipe ansanm avèk nou yo. Doktè, pase yon bòn fen dapremidi e ankò mèsi. Mèsi. Bon wikenn, joyeux Pâques à tout le monde. Epi fè prekosyon, fè atansyon. Mèsi anpil tout moun e pase yon bon fen dapremidi ankò yon fwa.